notre bien-aimé frère Edison Verneau, à qui nous disons bonjour et bienvenue, my brother. Bonjou, frè Wilson, e n ap salye tout oditè ki gentan branche live lan maten an. Mwen swete ke Bondye beni nou, e mwen swete ke moman nou pral pase ansanm nan, li va yon moman pwodiktif, e konsa, a laveni, li va pote yon bagay pou nou menm. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni fanmi nou. Se yon plezi pou nou rejwenn nou la maten an sou plato a, frè Wilson. Vwala, se yon plezi pou nou vini nan garaj la, nan lekòl la. Alò, brother Edison, garaj la se yon veritab lekòl, paske sa mwen k ap pran la, ou konnen dans le temps et jusqu'à maintenant, fòk ou ta peye anpil lajan pou al pran yon nosyon an leadership. Paske lè m tande w k ap pale, e lè mwen gade avèk presizyon, avèk pwofesyonalism ke ou non sèlman prepare sijè yo e ou entèveni egalman atravè sijè yo, e se anpil kòb pou moun yo ta genyen pou yo ta jwenn de seyans de fòmasyon nan nivo sa a, Brother Edison. Wi, donk, se pa manti. E sijè ke n ap trete pandan kèlke jedi sa yo, se de sijè ke yo trete swa nan konferans, jan w di an, ou peye pou li, oubyen ou ale nan inivèsite, oke, yo fè yo. Se de kou yo fè an administrasyon. Donk, on moun, donk, pou aprann, ou ka aprann atravè rezo an tou, paske yo di entènèt se youn nan pi gwo inivèsite ki genyen. Tout eleman ou bezwen, tout sijè ou bezwen enfòmasyon sou yo, swa sou YouTube oubyen sou Google, oubyen sou nenpòt lòt aplikasyon, ok, w ap kapab jwenn dè enfòmasyon. Donk, mwen swete ke moun ki ap tande live sa, oubyen moun ki pral gen pou tande l, yo va pwofite. Paske, frè Wilson, lòske m ap tande yon bagay, mwen toujou make sure ke pou m aprann. E sa t fè, menm jan gen yon moun ki di, ou pa bay zòrèy ou a nenpòt moun. Ok, e sa fè m pa ni nan tande bagay ki ensite moun a la haine. Non, ou konprann, paske lè w ap tande yon bagay twòp, li vin nouri lespri w, li vin rantre nan sibkonsyan w, gen de aksyon ou kapab poze demen, gen de reyaksyon, se pa rapò avèk sa ou t ap nouri lespri w lan. Donk, se yon fason pou di w, yon moun ki gen posibilite pou kapab tande live sa, se yon benediksyon e l ap benefik pou moun nan. Exactly. L ap yon benefis pou nanm moun nan, l ap yon benefis pou entèlèk moun nan, l ap yon benefis pou ministè moun nan, l ap yon benefis pèsonèl pou moun nan, paske sa ou pran la jodi an, ou pral mete l an aplikasyon. E se youn nan objektif nou nan garaj lan, paske atravè sijè yo, atravè entèvenan nou yo, atravè fòmasyon ke nou ap fè yo, nou swete, nou vize yon chanjman, ke se swa o nivo eklezyastik, men nou swete yon chanjman egalman, Brother Edison, etanke sitwayen ayisyen, paske nou renmen di l, e toutan n ap di l, non sèlman nou se sitwayen selès, men nou se sitwayen terès. E gon dikton ki di, on donne ce qu'on a. Ce qu'on a. E lè w di w pa prete zòrèy ou a nenpòt ki moun nan, mwen menm m bat gwo bravo paske sa w tande, w ap fini pa devenir sa w tande. E w ap repwodui sa w tande. Paske nou se rezilta de tout sa ke nou tande ki antre nan sibkonsyan nou jodi an e ki pral fòme karaktè nou, ki pral fè ke aksyon nou yo kapab pwopòsyonèl avèk sa nou tande. Brother Edison, nan jou pase yo, nou te deja wè de tip de lidè, le leader inné et le leader acquis, e ou te elabore sou sa. E youn nan bagay ki make m, Brother Edison, avan nou antre nan sijè jodi an, alò, jodi an la, nou pral pale de, alò, le leadership transactionnel et transactionnel et transformationnel. Ok, e nou pral gen pou nou wè les cinq pouvoirs du leadership. Men, Brother Edison, youn nan bagay ki te retni atansyon m, ke m aprann, paske mwen menm tou m ap aprann, patnè. Youn nan bagay ke mwen aprann, frè mwen, se sa w te ban mwen, e m te twouve se yon revelasyon, se yon bagay ke m te dwe note yon kote e m pa dwe bliye l. Se lòske w te di ke Gen de jwè, ok? Gen de jwè ou pèdi nan ekip ou, ekip lan li kapab fè fayit kanmenm. Li apèn a fè fayit kanmenm. Sa vle di yon vrè lidè, li gen kapasite pou l rekonèt les vraies valeurs. Li gen kapasite pou l rekonèt potansyalite, kapasite yon moun. Avan m ajoute sou sa w sot di an, frè Wilson, ceci est tellement vrai, fò m di w, avan m ajoute, m gen de moun tou ki, fò m di w, live lan rive lwen, frè Wilson. Ok, live lan rive lwen, gen anpil moun k ap di m yo tande live lan, e ceci dit, yo tande tout live lan. Ok, mwen redifize li sou paj YouTube mwen, e paj Facebook mwen, e an pasan yon moun k anba live lan, ki ta renmen al swiv entwodiksyon an, m panse w ap ka toujou jwenn li sou paj Frè Wilson, e sou paj mwen tou. Se menm non ou wè anba live lan, se Edison Verno. Ok? Anpil moun di m yo tande live lan, e yo jwenn, yo aprann anpil bagay, e yo wè pwofesyonalis ki genyen nan live lan, e sijè n ap trete a li vrèman enpòtan. An pasan, m ap salye yo, m ap salye fanmiy mwen, m ap salye frè Johnny, ki se youn nan moun ki te ban m feedback de live lan, m ap salye Stanley, e n ap salye tout moun ki gentan la nan garaj lan pou aprann avèk nou, ok, nan garaj lan. Ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye ouvè pòt pou ou. Wè, frè Wilson, lè n ap kòmanse avèk sa, lè w pèdi yon jwè, e lè w mete yon jwè deyò, jis paske w gen yon konfli pèsonèl ansanm avèk li, jis paske w pa renmen fason li jwe, malgre moun nan ap bay rezilta. Lè w pèdi yon jwè jis paske ou pa renmen fòm tèt li, jis paske l te di yon bagay, ok, ki li pa t dwe di, ou bliye ke l se yon imen, li dwe, li kapab komèt dè zerè. Sa ap rann ekip lan fè fayit, e ou menm ki lidè, depi ekip lan fè fayit, se ou k fè l. E pi devan ou pral peye konsekans lan. Gen de jwè w met deyò, e ou pral wè ou menm, se yon temwanyaj tou ou pral bay jwè sa, paske l tèlman gen kapasite, non sèlman l te gen kapasite an, plis mete w mete l deyò, ba l yon detèminasyon, e an plis, sa vin fè li akonpli pi gran bagay toujou. Ou konprann? E pi devan, menm jan m sonje gen yon pastè ki t ap di, pa imilye moun paske lè w ap desann nan moun nan ka monte. My God, Ok, paske si w te met jwè a deyò, ou se coach lan, ou te met jwè a deyò, ebyen pa bliye de jou, e lè yon lòt ekip vin achte jwè sa, li pral ba w gòl. Ou konprann? E m fè eksperyans la plizyè fwa, e m gen de elèv mwen, e ki te nan kou anglè an. Ou konnen gen yon kote m rive, e an pasan m ap salye Serge, ki kapab gen posibilite pou tande live lan, e ki te yon ansyen elèv mwen. Ou konprann? Ou konnen gen yon bagay m bezwen, e se yo menm pi devan ki pral ede m. Wow. Pa bezwen se lajan, men ou konprann, piske w fòme l, li vin yon lidè, li vin gon kapasite kounya, menm si se pa t nan menm branch ou t ap fòme l lan, etsetera. Donk li vin gon kapasite kounya pou, ou konprann, pou l ede w nan yon pati nan vi w. Men ou menm kounya, o kòmansman, ou te neglije moun sa, ou te imilye l, ou te mete l deyò. Non sèlman ekip ou an pèdi, epi tou, ou menm tou, pi devan w ap bloke. Yeah, brother Edison. Paske sa mwen menm tou m ka temwanye l, paske m ap toujou di li, mwen te ansyen elèv ou, e se youn nan bagay ki te atire mwen lakay ou, se leadership ou, e se senbyoz, se inite, se sa ki te genyen ant ou menm avèk elèv yo. E vrèman vre, se elèv ou ki vin pwofesè. Se elèv ou ki vin pwofesè, ou konprann sa m di w lan, e se elèv ou ki t ap mennen ba yo. Sa w di an, lè m rive pi ba nan leadership nou pral pale la, paske e sa w di an li, m ta dwe antre l, insert it, ou konprann, nan sijè an. Paske jan w di an, dwe gen yon senbyoz, dwe gen yon relasyon ant lidè an e sibòdone an oubyen anplwaye an. Dans le cas contraire, ekip la li menm, l ap echwe, l ap pèdi. Men lòske gen relasyon sa, nou pral wè l pi devan, e kote anplwaye an, oubyen manm legliz yo, kote yo santi yo apatyen avèk sa k ap fèt la, donk lè sa yo motive plis. Alo? Yeah, nou la, brother Edison. Yeah. E antretan, nou vle raple ke nou sonje nou t ap pale de de kou an leadership. Resaman, nou te bliye non moun yo. Mwen vin avèk yo ki se Henri Fayol, ki te yon Fransè, e Frederick Winslow Taylor, ki se yon Ameriken. Ou sonje nou t ap pale de de stil de leadership, youn soup, youn rijid. Donk, nou pa t sonje non moun ki te vin avèk, chak sa yo te vin avèk yon kouran. Donk, dans le leadership, ou bezwen de sa yo vin met ansanm. Youn te di se soup pou soup, youn te di se di pou di oubyen rijid. Donk, ou pa ka soup sèlman, ou pa ka rijid sèlman. Donk, lè w konbine de kouran leadership sa yo, yo vin pèmèt ou gen yon administrasyon solid, solid. Exactly. Enben, jodi a la a, Brother Edison, nou pral rantre nan sijè di jou nou atravè sijè sa a ki di, donk, nou pral wè le leader transactionnel et transformationnel avan ke nou rantre dans les cinq sources du pouvoir du leadership. Enben, Brother Edison, an nou rantre rapid rapid nan leader transactionnel et transformationnel. Wè. Donk, frè Wilson, on dit que le leadership transactionnel et le leadership transformationnel sont deux approches distinctes du management, chacune ayant ses forces et ses faiblesses. Le leadership transactionnel se concentre sur les échanges et les récompenses, tandis que le leadership transformationnel met l'accent sur l'inspiration et la motivation des employés pour atteindre un objectif commun. En résumé, le premier maintient le statu quo, qui est le leadership transactionnel, tandis que le second cherche à transformer l'organisation, qui est le leadership transformationnel. Donk, nou pral wè ke leadership transaksyonèl la, li menm li plis konsantre sou aspè tranzaksyon e anndan òganizasyon an, aspè lajan, ok, aspè e randman òganizasyon an. Men leadership transfòmasyonèl la, li menm, li plis fokis sou avni òganizasyon an, sou vizyon òganizasyon an e sou anplwaye, ok, ki anndan òganizasyon an. De menm jan m di an, lòske nou rive, m panse n ka touche pandan sijè sa kanmenm, on ti kras, anndan legliz tou, ki kòman aspè tranzaksyonèl lan, li enpòtan tou, menm anndan legliz, ok, e aspè transfòmasyonèl lan. Donk, ou bezwen tou lè de, paske ou pa ka senpleman anndan òganizasyon ou ankò anndan legliz lan pou rete nan aspè tranzaksyonèl lan sèlman, baze sou randman, baze sou tach yo, ou bezwen baze sou transfòmasyon tou. Paske ou bezwen avni antrepriz lan. An dotre tèm, nou kapab di, leadership transaksyonèl lan, li baze sur le court terme oubyen les projets à court terme. Le leadership transformationnel est basé sur l'avenir de l'entreprise, de l'organisation ou de l'église, ok, et cetera. Donk, leadership transaksyonèl lan li menm, ann wè aspè fokis lan. Ni nan transaksyonèl, ni nan transfòmasyonèl, n ap gen pou n wè fokis yo, metòd yo, vizyon yo, kominikasyon yo e objektif yo. Donk, ann wè toudabò aspè transaksyonèl du leadership. Aspè fokis lan, lè m pale de aspè fokis lan, sou kisa li baze, sou kisa li plis mete anfaz. Yo, transaksyonèl lan, leadership transaksyonèl lan, yo plis baze sou travay yon moun dwe fè, sa anplwaye a dwe fè, sa manm legliz la dwe fè, sa moun ki nan board lan, nan konsèy la dwe fè, tach yo. Li baze sou rezilta. Donk, sa w ap fè an, fòk ou ka pote fwi ladan. Fòk ou ka bay rezilta ladan. E li baze sou rekonpans e sanksyon. Sa ou pral gen pou n wè rekonpans lan plis detay, plis detaye, se nan 5 sources du pouvoir de leader. Donk, lè w nan leadership transaksyonèl, ou wè rekonpans e sanksyon. Sa vle di kisa? Piske moun nan nan òganizasyon, nan antrepriz li, nan anviwònman kèlkonk, fòk nenpòt sa l ap fè a, fò l gen yon rekonpans pou li. Ou ankò, nou pral wè l pi devan, gen yon gratifikasyon. E sa k fè ou pral wè pi devan anndan legliz, ki sa ki fè e ou pral genyen e bagay, sèvis yo pa byen mache. Ou ankò, leadership lan, depi w rive, ou gentan wè pa gen leadership. M sonje m t ap gade yon live kote Guy Wewe t ap di, li nèk rive nan Tabènak de Glwa, sou envitasyon yo te fè l, pou l wè jan gen yon administrasyon serye, gen yon leadership serye. Ok, yo pa menm pale, yo pa menm ap di, oh, legliz mwen gen estrikti, legliz mwen byen planifye. Yo pa di l sa. Ou konprann mwen? Lè l nèk rive nan Tabènak de Glwa, Guy Wewe wè bagay yo devan l. Donk se sa, se yon fason pou di w, lè òganizasyon lan, lè antrepriz ou an, lè legliz ou an gen yon leadership serye, gen yon management serye, gen yon administrasyon serye, nenpòt moun ki vin nan legliz lan l wè sa. De mèm, lòske pa genyen administrasyon sa nan legliz lan, lè yon moun vin legliz lan, li tou wè se yon bing bang ki genyen, li tou wè pa gen yon estrikti. Ou konprann? Se la. Donk, leadership transaksyonèl lan baze sou rekonpans. Lè moun yo la, oh, men m pa vle antisipe, lè moun yo la, fòk moun yo ka jwenn yon rekonpans. E nan leadership transaksyonèl lan tou gen sanksyon, sa vle di, si ou nan òganizasyon, nan antrepriz lan, ok, ou pa pote fwi, ok, pandan ke y ap gratifye w ankò, y ap peye w, ou pa pote fwi, ebyen yo kapab revoke w, oubyen fire w, ok, yo kapab ba ou de sanksyon, etsetera. Ki metòd yo etabli? Yo etabli de objektif klè. E youn nan bagay, sa nou sonje n t ap di resamman, lòske w se yon lidè, w ap bay objektif, ban nou l klè, ban nou bagay la jan l ye an. Donk, depi l pa klè, pafwa li konn pa klè paske lidè an manke kapasite pou l kominike vizyon an byen. Ok? Lidè an konn tou pafwa se enterè mesken l ap jere. Donk, bagay la, depi l pa klè, moun, kòman? M di w gen mikmak, sa vle di y a anguille sous roche, gen bagay ki kache, kache anba, anba. Gen yon bagay ki kache. E depi l pa klè, ok, anplwaye yo, manm yo, yo p ap ka swiv ou, ok, avèk kè ouvè, paske yo pa konn kote yo prale a. Epi tou, youn nan tandans anpil lidè, sitou anndan legliz, gen m mete l sitou, paske lè w ale nan yon antrepriz, depi moun nan fin anboche w lan, li te wè rezime w, li te pase yon entèvyou, li tou konn kisa w ka fè e l respekte sa. Men anndan legliz, moun yo pa bay moun valè yo merite. Yo panse tout moun se timoun ki lakay yo. E sa fò w redi l ankò. Fò w redi l ankò paske se youn nan bagay ki ap kraze legliz nou an, ki fè anpil jèn ale deyò, menm nan nivo mizisyen, anpil mizisyen kite legliz, anpil moun ki gen kapasite abandone legliz, paske non sèlman yo pa rekonèt valè yo, men y ap make yo tou. Yeah, y ap make yo, paske gen yon bagay Ayisyen pa, anpil lidè ayisyen pa konprann. Se kisa li ye? Se yo pa aksepte kwasans sibòdone an, ou ankò manm legliz lan, ou ankò manm òganizasyon an. Yo pa aksepte l. Majorite lidè ayisyen, ok, yo pa aksepte sa. E yo panse, ann di, tankou ou wè isi an, si w ale, si w te rantre nan antrepriz lan avèk yon Stati, yon stati. Yeah, a yon stati. Depi w al lekòl, kapasite w ogmante ou ankò apre yon nonb dane, yo pa bezwen konn nan ki fanmi w te soti, etsetera. Piske w kalifye pou li, yo ogmante, yo ba w pwomosyon. Paske w gen kapasite pou sa. Men anndan legliz, yo pa janm dakò. Paske anpil fwa pastè an toujou panse menm li menm ki te priye pou ou lè w te fenk konvèti an, se li ki te batize w. Ok, oubyen w te fèt e li te prezante w o tanp lan, li konsidere w toujou tankou bebe an nan lespri l. W ap wè yon moun ka vin legliz lan, li pa menm gen menm kapasite avè w, li plis valorize moun nan ke ou menm. Poutèt kisa ou jis anba je l tout tan, oubyen tou ou te grandi nan men l. M sonje gen yon pastè t ap fè yon konferans, li di ke anpil fwa n ap pale de lè m ale, ok, se n ap vin pran a la relèv. Anpil fwa w ap di lè w ale, anpil ap pran a la relèv lan. Ou nan 40 an, admettons ke w pral viv 30 an ankò. Ou konprann? Alòske gen de jèn anndan legliz lan ki gen kapasite a. Kounye a ou pral di jèn sa pou l tann 30 an. M pa si w konprann non? Èske w la ansanm avè m? Kòm sa vle di se lè w ale pou l pran. Oubyen lè w fin ti granmoun nèt pou l pran. Donk sa vle di la apre 20 an ankò. Pandan ke moun nan li menm li ka nan yon trantèn deja, oubyen nan yon 25. Ou wè sa m di w la, kòmsi yo menm, sa se yon mank de leadership. Epi youn nan bagay tou, sou menm aspè kwasans n ap pale an, ou ankò an metodoloji yo itilize an. E lòske ou fè de lidè, sa ede w tou pou sa w ap fè a grandi. Non, oh man, sa, sa ede òganizasyon lan, legliz ou an grandi. Poutèt kisa m di li ede l grandi? Paske, 1, manm yo ou ankò anplwaye yo wè posibilite pou yo menm, pou yo grandi tou. Ou wè sa m di w lan? Donk sa vle di yo p ap gen yon ide kouri al yon lòt kote, oubyen al yon lòt travay. Administrasyon bèl tande. Yo wè enterè yo la, brother. Oh man. Gen kiyès ki, Maslow pale de teyori de Maslow, yon bagay konsa, kòmsi gen des échelles, gen sa yo rele bezwen fizyolojik. Ou konprann? Les types de besoins. Bezwen d'appartenance. Wow! Lè bagay yo fèt jan yo dwe fèt, man, L'homme qu'il faut, à la place qu'il faut, valè yo ap respekte, bezwen yo ap satisfè. Menm jan teyori Maslow a di l, eben, pa ka pa gen siksè, tout moun santi alèz, tout moun ap travay. E m gen enpresyon, tout moun ap travay. M gen enpresyon se sa wi, Grégory Toussaint fè. E gon moun k ap pale, m gon moun mwen ki prè. Tout moun ap travay. Bon, gade, gade, e Salmis pas, e Robuste, kounye a t pastè. Ou konprann? E m pa kwè ale l ale an kreye yon konfli ant li menm a pastè Grégory Toussaint. Non, non. Ou konprann? Lè w se yon lidè, fò, pafwa l fè mal. M p ap ba w manti, frè Wilson, si w pase nan pozisyon leadership, w ap wè l fè mal. Gon bon grenn ou gen yon bon grenn jwè pou w wè. Ban m di, m p ap menm di yon lòt ekip achte l non. Li menm li pral gen ekip pa l, pafwa sa fè w mal paske w wè w pèdi yon bon grenn. Men lè w se yon lidè, fò w ka aksepte, ou konprann, fò w ka aksepte matirite moun nan atenn lan. Ok, lè sa ou menm tou, pi devan lè w gon yon bagay w ap fè, li ka mobilize lòt sa, lòt, ou wè sa m di w lan, pepinyè li menm li pral fè yo. Donk si w pè w vle l rete anba w lan la, donk, e leadership lan la piti. E sa fè w ap wè gen de legliz, oh man. Pale patnè. On sèl pastè li k ap fè tout bagay yo. Mwen m rele yo kijan, gon jan m rele yo wi. Pastè sa yo, m rele yo toutis, yo ka fè tout bagay nèt. Pastè sa yo, y ap Moyiz, paske ou sonje lè Moyiz, bagay la t anpil nan men Moyiz. E gade, Arawon di Moyiz, si w kontinye konsa, ou p ap fè plis jou sou latè non, se pou fè repartition de tâches. Se la wi w ap wè w ka lidè ou manke, e pa t Arawon non, se te bòfrè l lan. Bòfrè l la, an Jetwo, yeah, Jetwo. Ok, Se lè w pral wè ou ka lidè, men w still manke, ou bezwen de konseye, ou bezwen moun kote w. Lè w panse w toutis lan oubyen w pa bezwen moun nan, se lè sa leadership ou an kokobe. Paske Moyiz li menm, li te fè l, li pa pa ògèy non li te fè l. Li te fè l pa inyorans, li te jis pa t konnen. Ok, men lòske l tande w wè l imedyatman pran 70 zòm, li repann, li priye pou yo, epi l mete yo, epi l ba yo, li fè delegasyon tach lan, epi l di, sa nou pa ka jere yo, lè sa, l a vin jwenn. E kòmsi triyaj yo tou fèt anba, ou konprann li vin repoze. Se sa! Epi tou, ou konn sa, ou konn ki pwoblèm mwen, ban m di w sa, eksperyans m fè. Se lefè ke lidè an, jan w t ap di talè an, Bondye beni w sè Youvna, nou kontan ou la avèk nou tou. Bondye beni w sè Camille. Nou p ap bliye salye moun yo anba live lan, frè Wilson, Rico Jean, Bondye beni w. Donk, e lidè yo, yo vle fè tout bagay. Yo vle fè tout bagay. Yo kontwole tout bagay. Yo jere e yo fè pwogram yo. Lè. Bagay yo tèt anba menm. Bagay yo anpil. Gen bagay si m di la, yo, li ka petèt soti pèsonèl. Men li soti pèsonèl, ou a korije, paske anpil predikatè yo plis preche pou moun chanje, men yo menm yo pa vle pou preche yo, pou yo chanje. Donk, moun yo vini l fè tout afè l. M konn nan, ou konn nan yon reyinyon, e lidè, swa predikatè, dirijan, etsetera. Pastè a vin avèk plan reyinyon l, li tou vin a solisyon l, ok, li tou, li vin a pwoblèm nan, li vin a solisyon l, li vin a tout bagay yo, l di men ki lè sa ap fèt, men ki jan sa ap fèt, tout bagay. An apre, lè l fin pale, l pale, l pale, l pale, l pale, li mande w, e ki sijesyon w? Bon, kisa moun pral sijere, kisa moun nan pral di? Frè Edison, sa m pral di a la, yon ti jan, mwen menm m pa renmen di l, men èske vrèman dikton sa moun yo di an, anpil fwa anndan legliz, lidè yo, pa tout lidè, byen antandi, yo pran nou pou moun tèt anba, dè japwouv. E anpil moun kite legliz paske yo pa renmen tip de konpòteman sa yo. Anpil lidè gade kraze legliz lan san yo pa rann kont se kraze y ap kraze legliz lan paske yo kwense tout bagay nan men yo. Yo vle fè tout bagay. Sa vin fè ke legliz lan li bwate, gen moun ki ap soufri, gen moun anndan yo se on tanpèt ki anndan moun nan, tèlman moun nan pa konfòtab. Yeah. Paske an reyalite, on sèl zye pa zye, de zye pa zye, se, ou konprann? On sèl analiz pa ka pèmèt ke w sène tout aspè k genyen nan sijè oubyen nan dosye. Donk, èske vrèman se pa pi gwo pwoblèm lidè nou yo e anndan legliz? E m prale pli lwen pou m di, menm dan la sosyete ayisyèn, paske w ap gade nan kesyon gouvènemantal yo, nan kesyon yerachi ki egziste nan pouvwa yo, menm a la prezidans, ou wè se menm bagay la. E gon lòt bagay tou fò nou touche l, brother Edison, avan w avanse, kesyon, depi moun nan li nan pozisyon dotorite, li nan pozisyon de lidèchip, menm si moun nan pa kapab, pouvi ke se zanmi l, pouvi ke se zanmi l, se li k pou bò kote l. Sa ki vin fè ke travay la bwate, sa ki vin fè ke moun yo fè bagay la de manyè bwate, gade, medyòk, epi pa ka gen rezilta, epi sa w tande a la, bagay la al kraze. Yeah. Exactly, ou fin pale. Paske, e sa k fè, frè Wilson, m ap di w sa, mwen swiv trè pe lidè ayisyen, trè pe. Lè m di m swiv lan, tankou m ka tande yo, si y ap pale de yon bagay, m pa sòti tan. Men mizik ayisyèn, depi lontan, ok, jis pou m te pale anglè, pou m te aprann anglè, m te konn ap tande l, mizik, alò, mizik, m pa t konn tande mizik ayisyèn, se mizik anglè m tande. E w ap wè tou mizik anglè yo pi bon tou nan tout sans. Alò, ban m di, kòmsi w ap wè teknoloji yo an pi avanse, e yo fè sa yo fè an pi byen. Yo gen plis materyèl tou. Se yon fason pou m vini pou m di w ke Ayisyen, majorite ladan yo, gen plizyè bagay. 1, gen, ou sonje n t ap pale, sa t fè n te pale de leadership inné e leadership acquis. Genyen ki genyen aspè aki an, men aspè inné an yo pa genyen. Paske kè yo, gen de nèg ki konn sa pou l fè a, men kè l, paske gen diferans ou ka konn sa pou fè an, men kè w tèlman pa pwòp, ou tèlman mechan. Aye lè w pale de lidè an, vrè lidè an se yon bon papa l ye. Klè, klè. Se yon bon papa l ye, ou konprann kè l sansib, li p ap janm renmen pou l wè moun li nan pitit li nan pwoblèm. Donk, se sa, e nèg yo pa dakò moun grandi. Gen konnen l, m p ap fin di yo, pa gen nèg yo fè gwo klas, yo fè gwo etid, genyen ki konnen sa yo dwe fè a. Men yo tèlman kòmsi mesken, epi tou, gen anpil la, sitou anndan legliz, anpil ladan yo ògeye. Poutèt kisa? Yo limite, yo limite, yo pa konn sa pou yo fè a. Yo kenbe tout bagay anba men yo, yo, ou konn, Frè Wilson, kòman w ka konprann? La m ap di w, ou pral wè kòm nan ki dimansyon e m ap tou fè ti touche, ou konprann? E nèg yo, anpil fwa anndan legliz, nèg yo pa fòme an. Kòman ou ka konprann pou yon pastè pa vle fidèl li al vizite lòt legliz? A pa w pale pawòl la, frè m. Se pa mwen ki di l non. Kote leadership lan kanpe la? Yeah. Kot leadership la? Kòman yon legliz, non, e la ou pral wè, ou tèlman konn yon bagay mesken w ap fè, yon bagay kòmsi pou kenbe moun w ap fè, Yon dap piyanp. On dap piyanp w ap fè, w ap kenbe moun yo, e tankou jan kolon yo te konn kenbe esklav yo lontan, ou konprann, itilize Labib nan fason pa yo, epi pou yo kenbe esklav yo e soumi. Paske, ou konn sa, ou konn kote mwen wè nèg yo vrèman ipokrit, lòske genyen, yo toujou chak dimanch lan oubyen chak sèvis lan pou yo welcome moun ki vin vizite legliz lan pou la premyè fwa. Oh, ann aplodi pou yo, oh, nou kontan avè w maten an, bagay. Alòske ou pa vle paw yo ale. Bon, kontan moun ki vini vizite w yo, yo menm e pa nan legliz yo soti? Ou tèlman kòmsi konnen paw la manke paske se nòmal lè m gen lè w nan yon legliz epi w al nan yon lòt legliz pou di a pa m nan pi bon ke sa. Ou wè sa m di? Alò byen ke w p ap fè l de fason entansyonèlman, ou konprann? Epi fò w gen yon kapasite pou konnen menm si e manm lan ale oubyen anplwaye a ale, fò l tounen. Yep. M pral pran, m ta pran yon egzanp, e m p ap mansyone non e kèk antrepriz. Ou konnen gen dè antrepriz la, e isi an Etazini. Kòmsi gen moun, li, menm si w gen lòt konpayi k ap peye pi chè, yo p ap kite antrepriz sa a pou ou. Klè, klè. Kòmsi paske la yo trete l pi byen. M ta mansyone non, men m p ap fè mansyon de non yo. On moun ki nan chat lan la, si w isi an, ou ka mansyone kèk non pou nou. Ou konnen gen antrepriz, moun yo trete w byen e ou santi kote w an konfòtab paske se pa, anpil fwa se pa lajan pou kite mennen w, men se èske anviwònman li kreye yon anviwònman ki sen, ki ka ba w yon lespri poze. Ok? Donk, se youn nan rezon m t ap di, fò nou nan metòd, ou dwe etabli des objectifs clairs. Surveille la performance. Nou toujou nan leadership transaksyonèl. Donk, yo la, y ap siveye èske w ap bay rezilta, èske w ap pèfòme, èske w ap travay vre. Ou konprann, se sa k fè w pral wè pafwa yo mete swa sipèvizè, yo pral mete manadjè sou tèt yo, etsetera. Yo ofri w des récompenses pour la réussite et applique des sanctions pour les manquements. Le leadership transactionnel offre des récompenses pour la réussite et applique des sanctions pour les manquements. Donk, nan leadership transaksyonèl la li menm, li fokis sou tach yo, ok, l ap veye èske w ap travay, li veye pèfòmans, epi li ofri rekonpans lòske w fè sa k bon, epi lè w fè sanksyon, li va. Bon, ban m fè yon ti chita la. M ap repran l ankò. Le leadership transactionnel offre des récompenses pour la réussite et applique des sanctions pour les manquements. Bon, tout moun konnen depi w al nan yon travay ou pa, ok, ou pa travay byen, se nòmal pou yo fire w. Men kote frè Wilson t ap tann mwen, ban m fè yon ti pale sou li. E anndan legliz, ou pa wè moun se sanksyon sèlman yo plis bay? Pa gen rekonpans. Pa gen ankourajman. Pa gen ankourajman. E la m t ap tann ou vre, wi, frè m. Se la m t ap tann ou. Paske an reyalite, sa son bagay ki flagran. Tout moun ka wè l. Byen ke se pa tout legliz ki konsa. Men an majorite, son echèl de 100, monchè, w ap jwenn 85 pousan, 90 pousan konsa. Se sanksyon. Bon, moun nan ki t ap fè efò an, ki gen dèzane k ap fè efò an, k ap fè sa k byen an. Bon, le jou ke m sonje gen yon bagay ki te pase, ok, men moun nan, kòmsi bagay lan nèk rive. Ou ka bay moun nan, gon jan ou ka bay sanksyon an, oubyen, bon, ou pa ta menm rele l sanksyon nan yon sans, ou konprann, ou te ka jis di, pa rapò a sa t rive an, n ap fè yon poz sou tèl fason, jis pou n jere tèl bagay. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi ou pran moun nan, e kòmsi l pa t janm ap fè anyen d bon. E kòmsi e li w t ap tann. E kòmsi e moun nan w t ap tann fè sa. Ou konprann sa m di w lan? E lidè yo, yo plis la, sitou anndan legliz, yo la pou bay sanksyon sèlman. Men fò fè kè moun nan kontan, lè l fè sa byen an. Hein? Èske bagay sa a, se pa yon bagay ki soti nan edikasyon ke nou resevwa, paske nou pa aprann mete valè, alò mete valè an valè. Nou pa aprann ankouraje moun k ap fè efò. Paske se kòmsi m ta di w, se tann moun nan t ap tann jodi an, ou fè yon fo pa, epi sa w tande a la, si w tonbe, li mete pye sou kou w, epi l fin tiye w nèt. Gon sèvitè ki di ke, Brother Edison, misye di konsa ke legliz se sèl lame, lè yon sòlda tonbe, yo mete pye sou kou l, yo fin tiye l. Olye yo ba l men pou l leve, okontrè yo rale zam yo, yo ba l 5 lòt katouch, yo voye l ale dan letènite pi rapid. Men an reyalite, lè yon sòlda tonbe, dayè, depi se sòlda w ye, w ap goumen, fò w pran kou. Depi w nan batay, w ap bay kou, fò w pran kou. Men, m panse ke sa se yon pwoblèm dedikasyon, se yon pwoblèm de kè tou, jan w sot di l lan, paske anpil fwa kè lan li pa konvèti vre. Anpil fwa kè lan li pa yon kè patènèl vre, paske un vrai leader, comme tu viens de le dire, c'est un bon papa. C'est un père. C'est un père responsable. Se yon moun k ap veye. Kout chè, frè Wilson. Oh my God. Frè Wilson di, w ap byen pale la. Ban m kite w pale la paske w ap byen pale. Mwen menm m ap fè yon ti koup. Frè Wilson, sa m pral di an, n ap di l pou benefis moun k ap tande yo oubyen ki pral tande yo. Men se pa pou vanta. Exact. Nou pa vle detwi tou. Nou pa vle mete pyès moun, kòmsi fè parèt feblès pyès moun. Paske nou renmen lidè nou yo. E nou menm nou pa pwomouvwa sa nan emisyon pa nou. Nan emisyon an. E sa k fè w ap wè egzanp nou pran yo, se egzanp moun ki fè sa ki bon. Ok, moun k ap fè sa k pa bon yo, nou pa, nou petèt bay de, nou pale, nou bay de enfòmasyon, nou pa fè mansyon de moun sa yo. Paske nou pa la pou nou kraze. E nou pa kwè se pandan n ap kraze moun nou menm pou nou monte. Ok, donk se pa objektif lan sa. M sonje pandan m lekòl man, lè sa m te fenk kòmanse avèk kou a. E m sonje, lè sa kou an t ap peye 15 dola ayisyen pa mwa. Ou konprann nou te fenk kòmanse, etsetera. Se pri sa. Men ou konnen jan bagay lan ye Ayiti, nan moman paran ap peye lekòl klasik, bay rad, manje, etsetera. Gen elèv ki pa t ka peye l a tan. Ou wè sa m di w lan? E gen youn ki te nan kou an, epi ki t ap bay ti reta. Men m tèlman cool, menm jan lè w vini ou peye an, e m byen fè kou an, menm jan tou lè w vini ou pa peye, kou an still ap balanse bon bagay. Yeah, yeah. M se yon temwen fidèl mwen menm. M se yon temwen okilè, yeah. Yeah. Epi m pa konnen si e wont li wont. Bon, m pa di m pa konnen. E lè li genlè wont, epi li pa vin ankò. Epi lè m mande l rezon k fè l pa vini an, li di m, a, ou konnen m dwe, m pa, e sa k fè m pa vini. M ale lakay li, m al kay elèv lan. Mwen di l, e se pa kòb w ap bay la avan m vle wè. Wow. M bezwen ti kòb la, frè Wilson. I need the money. Ou konprann? M bezwen kòb la, ou konprann, pou pwojè, pou estrikti lekòl, etsetera. Men, e lidè an, kòmsi, m di l se pa kòb lan, e avan tou m vle wè pou pran. Men, se sa m ap bay lan, mwen vle wè pou pran. Oke, pou metrize l, etsetera. M pale avè l. Epi apre, li vin vini nan kou an, etsetera. Ou konnen pami elèv ki pi ekselan yo, m konn, ou konn, m gen, li, m kwè se, li fè pati pyonye, elèv pyonye yo, premye elèv ki te vin nan kou yo. E m gen 3 elèv, alò m gen anpil, se pou ou konnen. Men m gen 3 bon, e m konsidere sa yo e fèmen je. Pafwa gen konn al k ap pale yon kote nan yon klèb anglè, etsetera, epi gen lòt pwofesè k vini di, oh, m panse ou menm ki t ap pale a. Sa vle di, ou konnen lè moun ap swiv yon moun, tankou yon moun, li sanble avè l. Tankou yon moun k ap swiv Michael Jackson, ou wè dans yo tou, ou wè sa m di w lan, si w pa gade byen, w ap di, oh, ou panse Michael Jackson. Donk, yo di ke, donk, li tèlman aprann, kòmsi li vin vrèman ekselan, e l fè pati elèv ki pi ekselan yo. E ou konnen kounye a, misye pa Ayiti. Misye ap vwayaje, ou konprann, etsetera. Donk, se yon fyète. Nèg sa l pa bezwen pral ban m yon goud, men lefè ke w konnen gon grenn ki petèt nan motivasyon w konn ap bay yo, ankourajman w konn ap bay yo, jan w apresye l, sa pèmèt nèg lan motive davantaj, epi li reyisi, ou menm tou, w ap reyisi. De mèm, si m ta kontre yon pwofesè nan inivèsite m, kounye a, swa Ayiti oubyen isi an, donk l ap fyè paske m te yon elèv li. Epi kounye a gad kote m ye, Etazini. Ou konprann? Donk, avèk gras Bondye, epi tou, e estrateji nou mete deyò. Donk, se yon fason Gen bagay nan tèt la. Gen bagay nan nanm nan. Gen bagay tout kote. Nan tèt la, nan nanm nan, nan lespri an. Donk, se yon fason pou di w, lè w se yon lidè, se bon kè. Fòk, kòmsi w pa la pou pini moun nan sèlman, kòmsi nou konnen pafwa, si moun nan pa bay randman l dwe bay lan, fòk ou, e sa k fè, nan travay yo, gon bagay yo rele write up. Kòmsi lè w fè yon bagay ki mal, ok, yo ba w write up. Si w fè yon kantite, lè sa yo voye w ale. Paske w fè twòp. Ou te dwe amelyore. Brother Edison, sa n ap pale a la tèlman enpòtan e nou vle metodik, e paske gen kèk bagay fòk moun yo konnen, e gen kèk bagay se temwanyaj ke yo ye, e sa yo tou l ap pèmèt ke moun k ap tande nou yo la a, e si w te yon lidè ki te konn neglije, e m ta kapab di moun ki sou responsablite w yo, sa ap pèmèt ke w wè yo yon lòt fason. Si w se te yon lidè ki pa t konn ankouraje moun, apati de live sa a, w ap kapab, enben, chanje fizi w depol. E mwen menm, mwen gen yon ti bemòl ke mwen ta renmen ajoute, frè Edison, sou sa. Monchè, dans la pédagogie, ok? Alò, avan m vini sou egzanp sa, mwen menm tou, m gon temwanyaj mwen vle pataje ansanm avèk zanmi Facebook, YouTube yo. Brother Edison, mwen gen yon direktè ki te make m tou, apa de ou menm. Misye se te direktè mwen a lekòl nòmal. Se Enopsifoc, École Normale de Pétion-Ville, ok? M pwofite de okazyon sa a pou mwen salye direktè mwen, ki se yon mèt, alò, yon avoka, misye rele Mèt Bony Pierre. Si w ap tande la a, nou salye w. Frè Wilson Jean salye w. E m fyè pou m pale de misye. Non sèlman misye se yon modèl an tèm de ekselans, paske se yon nèg ki vize wo, se yon nèg ki vize gwo, ki vize bo. Ou konprann sa m di w? Jan slogan jenès mwen te deja di li, vize wo, vize gwo, vize bo. Monchè, m sonje nou ta pral gradye, men nan moman m pa t gen kòb pou m te kapab swa peye dènye egzamen oubyen pou m te pran diplòm nan. Monchè, ou konnen misye fè m vini, e lè m pale a misye, misye pèmèt ke mwen pran, misye pèmèt ke m pase egzamen yo epi tou diplòm yo tou, misye pèmèt ke donk tout bagay ok. Donk sa a m pa kapab pale de li paske sa li rete anndan m e l make m. Ok? Dezyèmman, Brother Edison, sa w ap pale a la tèlman enpòtan, m sonje yo te aprann mwen sitou dans la théorie de Montessori, ok, se youn nan dam ki vini avèk yon filozofi, alò yon teyori kote ke li di kite timoun nan fè, timoun nan li ap aprann pandan l ap jwe, ok, pandan timoun nan li menm l ap jwe, l ap aprann li e ou dwe mete w nan po timoun nan, ok, konprann timoun nan, ou pa timoun vre non, men w wè sitou nan kindergarten, ou pral wè pwofesè yo, yo pa timoun, men lè w rantre w ap wè se yon ansanm de timoun ki anndan klas la. Paske yo sanble ak timoun yo, yo jwe ak timoun yo, epi yo mete yo nan po timoun yo. Donk, li di konsa ke kite timoun nan aprann pandan l ap jwe. E aprann mete w nan plas timoun nan pou timoun nan kapab aprann. E sa m reyalize, lidè nou yo, yo pa aprann mete yo nan plas e moun ki sou responsabilite yo. Paske Jésus-Christ, il est le modèle, il est le leader par excellence en termes de konprann moun, en termes de trètman ke l bay moun, en termes de gestion humain. Wè li, Jésus-Christ pa gen tankou l. W ap wè, li te grangou menm jan avèk nou. Li te soufri menm jan avèk nou. E Jésus-Christ te pè, li te angwase menm jan avèk nou dans le jardin de Gethsemane. Ou wè li, Jésus-Christ tèlman pè, e Jésus-Christ tèlman angwase pa l'arrivée de la croix, Jésus-Christ ap Swe ap tonbe sou fòm de goutlèt de san. Ok, sa se te youn. Men ou konn kisa Jezi Kris fè, Brother Edison? E se sa k fè m beni non Bondye pou garaj la. Paske depi w vin nan garaj la, ou pa ka pa jwenn solisyon. Ou pa ka pa jwenn reparasyon. E Jezikri, il est le mécanicien par excellence. Jezi Kris, kisa l fè? Moun ki vini nan garaj la, moun ki vin jwenn li yo, premyèman, si yo grangou, li ba yo manje. La multiplication des pains. Ok? Dezyèmman, si yo malad, kisa l fè, Brother Edison? Li ba yo gerizon. Twazyèmman, si yo posede pa dè demon, li libere yo, li ba yo libète. Wè li, si yo anba anpriz demonyak, kisa l fè? Li ba yo libète. Donk, an kèlke sòt, bon, ban m pran dènye egzanp pou m kite w ateri. An nou pran fanm sa a, yo te kenbe an adiltè, yo te kenbe nan adiltè an flagran deli. Ok, pandan yo kenbe li, epi yo mennen l bay Jezi. Epi Jezikri ap ekri. Jezikri ap ekri. Yo di, men kisa lalwa di, dam sa merite lamò. Jezikri ap ekri. Jezikri ap, epi l pral poze yon kesyon. Li di, nan nou tout ki la a, kiyès nan nou ki pa janm peche? E si gen nan nou ki pa janm peche, mwen menm etanke le Voye premye wòch la. Pou nou lanse premyè pyè la. Jezikri still kontinye ap ekri. Epi lè Jezikri leve tèt li gade l pa wè pyès nèg. Men menm, m ap poze m kesyon, anpil fwa gen de pastè, je me pose la question, gen de lidè, pou m di l pi byen, èske yo pa t pase jèn tou? Paske anpil fwa yo kouri dèyè jèn yo, Brother Edison, olye ke yo ramne jèn yo vin jwenn yo. Men w konnen, pou m reponn san m pa koupe w, nan sa w ap di an, ou konnen anpil ladan yo te viv sa tou e sa t fè sa. Egzakteman. Yo viv. Bon, okontrè, si w te pase chemen an, kounye a ou vin gen eksperyans. Gen yon otè di disetyèm syèk, misye se yon filozòf, ok, misye pral di ke l'expérience, c'est l'une des meilleures sciences. L'expérience, c'est l'une des meilleures sciences. Paske lè w pase chemen an deja, ou gen eksperyans. E sa k fè nan dikton kreyòl la yo di, eksperyans granmoun nan se nan tèt li ye. Si w pase chemen an deja, ou te tonbe la deja, ou konn ki gou la genyen deja, ou konn ki difikilte la genyen deja, ou konn ki dlo nan zye, ou konn konbyen fwa w te tonbe la deja, mentnan lè w vin leve an pozisyon de lidè, ou ta sipoze an kapasite pou w konprann moun sa premyèman, an kapasite pou w jere moun sa dezyèmman, an kapasite pou ede moun lan leve kote l te tonbe an. Men se pa sa ki fèt, Brother Edison. Men nou mande èske moun sa yo, yo gen objektif menm jan avèk sijè an di, èske se de lidè tranzaksyonèl oubyen de lidè transfòmasyonèl? Èske y ap transfòme de sitwayen pou demen? E ou menm, ou sot di l la, m pa ka pa tèmine avan m ba ou nan sans sa. Ou sot di ke, e jan nou te di l, pa gen lidè san siksesè. Enben, tout elèv sa yo, e mwen menm se youn ladan yo, tout ansyen sa yo ka pale de yo, se paske yo te rapwoche yo, se paske yo te konprann yo. E malgre ou le fèb mwayen ke w te genyen, men ou te sipòte yo. E m santi sa li se yon, kòman m ta di sa, m santi sa se yon satisfaksyon li ye pou ou, menm si misye ta ba w 10 milyon dola, men pa rapò avèk kote misye rive la, e pa rapò se ou, alò demwazèl lan, se ou k t al chèche l, malgre l pa t gen lajan pou l te peye kouran, m santi sa, menm si w ta ale koulye a la, brother Edison, m santi w pral an pè. M santi w te fè yon bon travay. Se sa, e sa t fè, sa w di an, li pèmèt yon eksperyans oubyen dè enfòmasyon monte nan tèt mwen. Ki se, gen moun k ap dirije, moun swiv yo, se pa paske moun renmen, wi, la nou pral wè, bon, nou ka pa menm gentan touche l jodi a, men nou la, n ap wè l. Nan 5 sources de pouvoir, nou ta sipoze wè sa, an gwo, an lon e an laj. E gen lidè, moun swiv yo, se pa paske yo renmen yo. Se pa paske yo bon vre. Men moun nan jis gen yon enterè l ap defann, l ap jis fin defann enterè a epi l ale. M ap redi l. Gen lidè oubyen gen moun ki nan opozisyon, ban m di l konsa, ki nan opozisyon de leadership, moun k ap swiv yo an, swa si moun nan gen yon antrepriz oubyen si moun nan yon nan legliz, Moun k ap swiv yo an, swiv yo, se pa paske moun nan renmen yo, e pa paske moun nan konfòtab kote l ye an, se jis paske moun nan gen yon enterè l ap defann. Le jour que li fin, li satisfè avèk enterè a epi tou, li wè l ka deplase, l ap deplase. Frè Wilson, se sa k fè tout sa m ap fè, m toujou make sure ke moun ki kote m nan, moun ki avè m nan, moun m ap fè l avè m nan, pou m pa senpleman, pou l pa senpleman la paske l gen yon enterè l ap defann. Mwen make sure ke moun nan la paske li konfòtab. Paske nou pral wè sa nan cinq sources du pouvoir de leadership lan, ou pral wè pouvoir de référence. Fòk moun nan ka fè yon referans an tèm de pèsonalite lidè an, pou l di entèl se yon bon moun. Ou menm si l pa ta di entèl se yon bon moun, oubyen misye fè sa l ap fè a byen. Pouvoir de l'expertise. Donk, sa, anpil nèg yo, yo pa genyen l. Nèg yo tou gen kè di de nati, nèg yo tou mechan de nati, nèg yo tou medyòk de nati. Epi ou t ap di yon bagay talè an, e li enpòtan, ou t ap di èske se moun, se edikasyon yo pa resevwa ki fè yo konsa, e etsetera. Jan n t ap di an nan leadership acquis, leadership inné, e sa fè nou te fè wè sa depi a la baz. Nan edikasyon yo, gen plizyè tip dedikasyon. Lè w di edikasyon nan lang fransèz lan, li un peu jeneral, men nan anglè, yo pale de plizyè tip de edikasyon. Yo pale de schooling. Schooling nan se yon tip de edikasyon ou jwenn lekòl. Yo pale de instructions ou ankò training. Training nan se yon tip de edikasyon oubyen fòmasyon ou jwenn nan yon domèn espesyal. Yo pale de upbringing. Upbringing nan, se yon edikasyon ou resevwa lakay ou. W ap tande sa m di an? My brother, tanpri, tanpri, pa kouri. M ap mande w repran l, paske nou gen moun k ap pran nòt anba live lan, ou konprann? E m ap mande w repran l. Nou salye Mauriclès Pierre, e nou pran ti tan pou nou salye yo. Nou salye Timon Danao, ok? Nou salye w, ke Bondye beni w, mon ami, mon frère. Nou salye madanm nou ki branche la a, e anba live lan, ke Bondye beni w. Nou salye gran frè nou Rico Jean ki branche, nou salye sè Bertha Louis, e zanmi nou, L'église de Dieu Bethel, Maison de Refuge, nou salye ou. Bondye beni w, servante de Dieu. Nou salye egalman Joaquin Dalla ki branche, e m kwè gen yon radyo ki branche nou, se RRSF, ki branche, donk nou salye yo, e Bondye beni yo. Brother Edison, m ap mande w repran avèk lantè sa w sot di an la, paske nou konnen moun nou yo, y ap aprann, e yo gen kreyon yo, yo gen plim yo, yo gen kaye yo nan men yo pou yo aprann, paske nou vle kite tras nou, e nou vle nou menm nan fason pa nou, sa moun yo yo kapab resevwa, ke yo resevwa l, paske nan nouvèl Ayiti an, enben, fòk mantalite nou chanje, fòk konsepsyon nou chanje, paske yon bon lidè, l ap fè de bon elèv. Yon bon pwofesè, l ap fè de bon elèv. Ou wè li, yon bon coach, l ap fè, l ap pwodui de bon jwè. Èske w la? Ann ale, frè m. Yeah. Donk, yo gen plizyè tip dedikasyon. Gen schooling nan, se edikasyon moun nan resevwa e lekòl la. Yo montre l ABCD, yo montre l 1 plis 1, 1 plis 4, etsetera. 4 fwa 4, sa e edikasyon lekòl lan. Li fè l de premyè ane kindergarten jiska doktora oubyen postdoktora. Ok, sa edikasyon moun nan jwenn lekòl. Sa, yo ansènye w de valè moral, se vre. Ok, paske yo di w pa vòlè afè moun, pa pran bagay, ou konprann, men kòman pou konpòte w nan sosyete an. Men sa, gen bagay yo p ap janm ka ansenye w li. Si edikasyon, sa yo rele upbringing nan, ou pa t resevwa l. Upbringing nan se edikasyon ou resevwa lakay ou antanke timoun, se sa paran w ba ou a. Paske si paran w te vòlò, m pa di w ap vòlè tou, men e fòk Bondye fè w gras anpil, ok, pou w pa swiv tras paran w. E sa fè w ap wè anpil moun ki vin kriminèl, anpil moun ki vin vòlè, anpil moun ki tonbe nan sa ki pa bon, se paske paran yo enfliyanse yo. Ok? Paran yo enfliyanse yo nan yon fason ou yon lòt. Si yon timoun nan leve l jwenn paran l t ap bat manman l, kisa k pase? Papa l t ap bat manman l. Ou wè sa m vle di w lan? Donk se edikasyon familyal lan ki se upbringing nan. Si timoun nan te leve, ok, se sa l jwenn, enben l ap fasil pou se li li repwodui. Se pou m di. Frè Edison, pa kouri sou sa non, pa kouri sou sa non. N ap di avèk paran nou yo. Mezanmi, se vre, gon jenerasyon 2000, e menm nou menm ki leve an pozisyon de lidè, nou krisifye yo, paske sa y ap pwomèt lan pa bon. Men genyen yon posiblite pou nou kapab palye ansanm avèk jan de sitiyasyon sa yo. Ou menm ki se paran, menm si w pa t resevwa anyen, men ou wè timoun nan, fè efò pou kapab enfliyanse l pozitivman. Paske jan Brother Edison ap di l lan la a, enben sa ki negatif nan ou etanke paran, enben l ap enfliyanse timoun nan negativman e a l'avenir, timoun sa l pral repwodui menm sa l te konn wè nan kay la. E timoun yo plis aprann par le comportement. Donk an kèlke sòt, an nou fè yon efò. Paske sosyete ayisyèn nan pa ka rete nan menm nivo ke nou ye a. E sa ke w ap wè, w ap wè koulye a la, la population haïtienne sou Facebook, YouTube, Brother Edison, pa bliye kote w ye non, se yon ti bemòl m ap ajoute, m pral kite w ateri, ou wè ke moun yo plis vrèman, youn ap choute sou lòt, pastè ap choute sou pastè, legliz pa byen ak legliz, jan w sot di l lan, predikatè pa byen ak predikatè, se yon kesyon de pa m pi bon. E poutan n ap sèvi le menm mèt, nou gen menm vizyon, nou gen menm objektif, se wè le Senyè Jezikri fas a fas. Si depi koulye a sou latè nou pa ka ini nou, èske se nan syèl la nou pral ini nou? E nan syèl la p ap gen posiblite pou peche ankò. Donk an kèlke sòt, si n pa ka ini nou isiba, nou deja wè pou ki kote n ap fè wout. An kèlke sòt, paran yo, selon sa pwofesè Edison di la a, goumen, batay, jere tèt ou. Menm si ou menm ou te pase nan yon chemen ki pa t bon, men pa kite pitit ou pran chemen sa a, paske nouvèl jenerasyon an, nouvèl Ayiti a, l depann de nou. Donk, pi bon edikasyon an, Brother Edison, li kòmanse dans les familles. E se sa w ap wè ansanm avèk nou. Konpòteman manman, papa, l ap enfliyanse sou timoun nan. E rezon pou lakèl nou di paran yo, veye, goumen, priye pou ke Bondye kapab pèmèt ke w gen de bon konpòteman pou timoun yo kapab swiv tras ou. Ban m kite w ateri, frè m. Yeah, donk li ekstrèmman enpòtan e mèsi pou presizyon e sansibilizasyon sa ou fè e pou paran yo. E m ta swete pou pati bout videyo sa pou m ap poste l paske m panse se youn nan bagay nou bezwen nan sosyete an, jan de enfòmasyon sa yo. Paske nous vivons dans une société qui, ok, qui est en train d'aller vers le déclin. Donk, the society is going downhill. Donk, nou bezwen jan de bagay sa yo. E lè w ap swiv sou rezo sosyo yo, se vre, nou nan yon peyi ki gen anpil mizè, anpil moun se la yo ka fè kòb yo, yo ka monte rapidman, ou konprann, moun nan fè yon bagay jis pou l fè kòb rapid. Genyen se kò yo y ap poste, genyen se betiz y ap di tout tan. Donk, nou p ap jije sa yo, ou konprann? E men, nou panse tankou jan w ap fè la, jan m ap fè an, kote, si w ale sou paj mwen, w ap wè bagay ki kapab enstwi w, bagay ki kapab enspire w, e bagay tou ki pale de moralite. Donk, sa yo pran mwens tan, sa yo pran plis tan pou l rive sou piblik lan ou ankò pou, ou konprann, pou viral, ke lòt moun k ap pale mal. Si w tande entèl pale entèl mal oubyen entèl videyo entèl pran lari, sa se yon moman l viral. Pa e tout moun e ou pral lespri e ou konprann e yon pakèt moun prale vè videyo sa yo. Donk se yon fason pou di ke li enpòtan moun sa yo ou wè ki kòmsi fè stil de leadership sa yo, gen de bagay ki pase. Premyèman, moun nan edikasyon familyal lan ki se upbringing nan, moun nan pa t resevwa l byen ou ankò paran li pa t ba li li, li vin enfliyanse l. E dezyèmman, ann di si moun nan se yon kretyen, e Bondye ka retire sa nan li. Ok? E gen moun, non sèlman Bondye ka retire l nan li, e m ap ajoute fòk li gen volonte tou. Paske gen, pa Bondye ba ou libre arbitre, ok, li ba ou volonte, Ou aksepte, ou konnen sa pa bon, ou vle chanje l. Tankou mwen menm, se vre, m p ap ba w manti, gras a Dye, mwen te genyen de paran ki te ban mwen de valè moral, ki te ansenye m, ok, yo pa t dakò, m pa ta ka wè yon granmoun nan lari pou m deranje, pou m deranje l. E lontan m te gentan jwenn yon ti kal nan peryòd sa, si yon granmoun kale w, ou pa ka pral antre lakay ou pou w ap di paran w sa. Ou konprann? Donk, se yon fason pou di w, e m te gentan jwenn tip de edikasyon sa. Men tou, si yon moun ki pa jwenn li, sa pa vle di ou kondane pou pa yon lidè. Ok? Ou kapab, pa volonte d'apprendre ou de changement, ou kapab akeri kapasite sa, oubyen ou chanje. Paske, ann di si paran m pa t ban mwen l, m gen volonte pou m fè sa t bon epi pou m grandi. Donk, lè m tande pawòl sa yo, oubyen mwen ale nan inivèsite, mwen aprann sa, donk se nòmal pou m retire sa. E ou konprann, fò m ka dakò moun ki sou kote m nan avanse, fò m ka dakò moun ki sou kote m nan grandi, fò m pa bare moun ki sou kote m nan. Donk, pou nou retounen nan sijè a, bagay la bon, nou gen enpresyon nou pa t menm wè sexe du pouvoir non. Men li enpòtan pou nou enimere de pwen ki esansyèl, ka se objektif live la. Nan yon sosyete ki prale vè le déclin, nou bezwen kanmenm yon, ou konprann, yon faible reste. Yeah, gon panse ki di faites ce que doit advienne que pourra. Que pourra. Faites ce que doit advienne que pourra. Donk, fè sa w dwe fè, epi sa k pou vini ap vini. Ou fè sa k bon an, moun ki pou pran sa k bon an, ap pran l. Yeah, sou track sa, nou salye yon manman ki se madan pastè Bellefleur, ki se Judeline Bellefleur, e ki branche live la. E jan di l, anpil gwo moun branche. Donk, radyo mwen t ap di talè la ki branche nou, se radyo NSF, ok, ki di n ap pale bagay serye. Nou kontan wè w anba live la, zanmi m. E nou salye w dans le puissant nom de Jésus. Enben, n ap avanse, brother Edison, paske nou vle metodik e nou vle ke sa pou moun yo aprann nan, pou yo aprann li. E sa k fè nou p ap kouri non, brother Edison. Nou p ap kouri. Paske nou menm, se vre, pandan n ap fòme, men Lespri Bondye ki nan nou gen bagay li vle, li gen dwa vle nan yon moman kominike avèk nou, e ke moun k ap tande yo, yo menm yo kapab resevwa l, e ke yo kapab gen yon chanjman de konpòteman. Paske objektif nou se wè ke nan jou k ap vini la yo, kapab gen chanjman de konpòteman, chanjman de mantalite, chanjman de pèsepsyon, kesyon octroi je m'y mets a pou n pa ladan. Nou tout ka monte ansanm, nou tout ka briye ansanm, nou tout ka grandi ansanm, e ansanm nou ka fò. Paske se sa wi deviz nou, l'union fait la force. E le jou ou nou konprann sa, nou tounen nan sous nou, nou tounen lakay Bondye, n ap enpakte. E lemonn p ap ka kenbe nou. Yo tèlman konnen sa, yo jwe nan mantalite nou, yo jwe nan may nou, yo jwe nan frè nou, nan sè nou, yo dezini nou, yo mete nou dozado, epi nou pa ka enpakte. Mwen menm, imajine w, Brother Edison, fò n pale. Si w pa t fè enpak sa sou mwen, e si w pa t trete m byen, bon, fò m di sa, m sonje premye fwa m ale Sendomeng, m te prepare pou m al yon lòt kote, men a la dènyè minit lè m ap tounen, Brother Edison, m bloke. M pa konnen si se bis ki m te rate, sa l te ye. A la dènyè minit mwen rele Brother Edison. Sa w te fè, frè m? Ou di m vini, vini. E ou sove m nan sware sa, m pa t konn ki kote m prale, m pa gen moun Sendomeng. Si w pa t fè sa, frè m, èske jodi a la n te ka la, sou menm tab pou n ap pale bagay serye? Oh, ke non Bondye beni. Seyè, m di w mèsi. Mwen deklare nan nouvèl jenerasyon sa, se pou gen de zòm ki dakò mache men dan la men. Se pou gen de frè, de sè, Etènèl, ki dakò konbat pou la menm koz, paske Etènèl notre Dieu, nou se frè ak sè, e lè a rive pou n briye, lè a rive pou n enpakte. Men Seyè di, nou p ap ka enpakte si nou pa ini, nou p ap ka enpakte si nou pa mete tèt ansanm. E se k fè w pral di, Pè Etènèl notre Dieu, dans Jean chapitre 17, ou di, Papa, menm jan mwen menm ansanm avè w nou fè yon sèl, mwen priye w pou pitit mwen yo, pou disip mwen yo, sèvant sèvitè m yo kapab fè yon sèl. Seyè, m beni non w paske sa n ap pale a la, se sa nou viv e se sa nou ye. E nou se rezilta sa ke nou ap pale a la, Senyè. Mwen deklare ke chak moun k ap tande live la kapab beni, ke chak moun k ap tande live la kapab chanje de konpòteman e ke nou kapab gon nouvo peyi e kèlkeswa kote nou ye, nou kapab briye pou la glwa de Dye. Ann ale, Brother Edison. Amen. Amen. Donk se sa. E donk, nan leadership tranzaksyonèl, nou wè lidè an kapab ofri de rekonpans pou moun ki fè siksè oubyen ki reyisi tach yo, e konsa tou, yo aplike de sanksyon pou moun ki pa vle travay, pou moun ki pa vle grandi. Donk, nou dakò. Men nou te wè plis lidè nou yo, yo plis ale vè sanksyon ke rekonpans. Pandan ke yon vrè lidè dwe konnen fòk ou onore moun nan lè l fè sa ki bon avèk sa l pa bon. Donk, nan menm kad tranzaksyon leadership lan, nou nan kad metòd toujou. Egzanp, w ap pale de, nou di, nan leadership, pafwa, gen sa yo rele leadership tranzaksyonèl. Sa vle di gen tranzaksyon ki fèt. Ok. Pastè yo dakò sa. Donk, m plis kenbe pastè, m pa ale pi wo oubyen nan lòt bagay, paske yo e la bagay la, zen an chita. Yo toujou di fòk ou peye dim pou legliz la avanse. Fòk ou peye dim pou achte bagay pou legliz la, m pa gen pwoblèm. Fòk ou peye dim pou, ok, pastè ap priye pou legliz lan, pou jèn yo, etsetera, m dakò, ok, m dakò avèk sa 100%. Men tou, èske se sèlman pastè an ki nan ministè a ki kapab jwenn benefis sa yo? Nou la. Èske sèlman pastè an oubyen dyak yo? Bon, pafwa menm dyak yo pa benefisye nan privilèj sa, nan benefis sa. Se pastè, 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 paske w ap wè, si w ap gade gen de dyak, sitou n ap pale nan kad legliz Ayiti, paske isi an, e sa k fè anpil, tout moun al travay. Ou konprann, kit ou pastè ou pa, w al travay. Majorite ladan yo. Donk, w ap wè nèg yo, Ayiti, dyak yo, yo pase anpil fwa, yo pa menm gen tan pou fanmi yo, pafwa pastè yo trete yo mal. Ok? Epi yo pa menm, lè kòb la antre, ou tande dim nan sèlman pou pastè, dyak yo pa benefisye l. Men yo se ouvriye, yo fè pati levit tou. Yo fè pati levit tou. Manm dakèy anndan legliz, pafwa moun yo kanpe nan pòt la, bagay nan pye yo chire. Frè m, w ap pale pawòl yo, frè m. Bondye beni sè Michel-Ange Pierre, ki avèk nou nan live la, ki di l ap beni. Gloire à Dieu. Ou wè de manm dakèy, pafwa moun nan fini, frè Luckson, tout ofrann sa yo bay pou moun nan, se yon frè l ap mande kòb pou l peye machin. E l sot pase près de 3 à 4 heures de tan kanpe sou pye l. Frè Wilson, ou ka predikatè men ou pa ka manm dakèy non. Serye? Nòmal. Se vre predikatè li menm tou l ka fè nenpòt on inèdtan ap preche etsetera, men manm dakèy lan fè plis Li fè plis. tan, non sèlman kanpe, e depi nan kòmansman sèvis lan jiska lafen, e li fè fas ansanm avèk moun ki respekte moun, moun ki brital, moun ki frekan, moun ki, ou konprann? Donk. Bon, gon lòt frè m, gon lòt ou bliye. E se premye frap yo, e manm dakèy yo k resevwa yo wi. Lè yon demon soti, premye reyon yo, kiyès k ap resevwa yo frè m? Ou mèt pale, se bagay serye w ap pale la. Se yo. E gon lòt bagay tou yo responsab nan kilt lan, kowòdinasyon kilt lan depann de yo wi. Dèfwa frè m, pastè yo, lidè yo, yo pa frape sou chèz, sou chè lan. Ou konn sa k fè sa? Se paske manm dakèy yo, yo sou men yo wi. Paske mwen m gon sèvitè legliz mwen frè m, misye se yon sòlda. Misye rele frè Rico, evanjelis Rico. C'est un bon ami à moi, m salye l. Madan pastè Judeline, alò madan pastè Bellefleur nou salye w ankò, e ki ap gade emisyon an. Sèvitè sa frè m, misye fè m wè yon bagay. Se yon verite absoli. Imajine w ou konnen bò isit reyalite a. Gen nèg yo, gen tout tip de moun. Si yon moun pral monte sou chè la, premye moun ke l dwe afwonte, se manm dakèy la wi. Moun ki pou bay moun aksè pou monte sou chè la, se manm dakèy la wi. Mwen, de nos jours, mwen moun yo neglije yon manm dakèy, e yo mete nenpòt moun tou nan manm dakèy, ou konprann? Bon, pandan n ap pale a la, n ap defann manm dakèy yo, men sèvitè Edison, fòk bagay la, fòk balans la. N ap pale de sa leadership lan ye, jan bagay yo dwe fèt. Egzakteman, fòk bagay la ekilibre, fòk balans lan ekilibre. Pandan n ap pale byen pou yo a, fò n di tou, ou menm ki se prezidan oubyen prezidant yon manm dakèy yo, ou pa ka mete nenpòt moun nan manm dakèy la. Paske yon manm dakèy, li se vizaj legliz la. Se moun k ap resevwa moun legliz la. Ou pa ka manm dakèy ou mal leve. Ou pa ka manm dakèy ou pa saj. Ou pa ka manm dakèy ou p ap souri. Se kòmsi m ta di w customer service, ou sèvis a la kliyantèl. Ou pa ka fè sèvis a la kliyantèl, 2000 mare nan fon, moun ap rantre legliz lan, epi ou menm w ap mete moun deyò. Ou la pou resevwa moun, fò w souri, fò w janti, fò w saj. E jan w sot di an, w ap resevwa moun ki konn, bon moun, move moun, moun ki mal elve, moun ki gen bon jan. Ebyen, kounye a la, lè yon moun parèt sou ou, yon karaktè sèlman l ba ou, ou menm ou pral met karaktè pa w la deyò, enben, sa k pase? Deblozay nan legliz lan, frè m, ann pale, ann pale. Donk, e manm dakèy yo, kòmsi lè lajan antre, men frè, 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 Pa kriye, pa kriye, frè m, pa kriye. Non, m p ap kriye pou vakabon yo, m p ap kriye. N ap di yo, n ap di yo. M p ap kriye pou vakabon yo, m pa, Men se serye. Brother Edison, ou konnen pandan w ap di sa, m pa t janm peze sou sa. Manm dakèy se yon gwo gwo. M pa pale de bagay sa yo, de bagay leadership bagay yo. Nan ki sa m mete m la? Ann ale, frè m. Manm dakèy se yon gwo responsablite, wi, anndan yon legliz. Frè Wilson, oh Lord, Lord please have mercy on me. M sonje, gon mizisyen legliz m Ayiti. M ap di l se yon verite, yon moun ou fache, donk e wout pou pa t fè l, se wout pou pa t konsa, e wout pou pa t kite l rive. M p ap site non e m p ap di ki legliz. That's good. E mizisyen gon 40 jou legliz la, on batè misye ye. Misye ap jwe batri, misye kon bon. Dayè pa gen se pa gen mizik san batri. Non. Ki pou ritme, ki pou ritme. Paske menm si tout bagay ap jwe, menm si yo di w pyano se enstriman santral mizik lan, donk depi batri an tou pa frape, w ap wè mizik lan l oblije ale slow. Yeah. 40 jou ap jwe anndan legliz. Ou konn sa, e sa t fè, se yon ansyen etidyan m misye te ye tou. Si l ap tande live la oubyen l pral tande l li ka ri. E m t alèz avè l. Men m te pwofesè l. Li menm li te mache legliz lan e l mizisyen legliz lan. Misye ap jwe 40 jou. Kot 40 jou, gen prèch, lajan ap rantre, kòb ap bay. E misye, kòmsi yo pa janm fè yon jès avè l. Ou tande, predikatè entèl fin preche, n ap ranmase kòb, e ok, e ou te beni legliz lan, wi, ann bay, ann vin mete men, si w te beni, ann beni predikatè a tou. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. Men mizisyen yo. Batè a p ap voye serye l menm. Ye, e lòt mizisyen yo. Men batè a, m tèlman alèz avè l, ou konprann, nou cool n ap pale, misye di m, e frè Edison, m ap kite legliz lan, ou konprann, m pral yon lòt kote, men poukisa, 40 jou ap fèt, kòb ap rantre legliz lan, ok, men tout moun ap ranmase kòb, men pafwa nèg lan fin jwe, menm yon ti bouyon l pa ka bwè. Wow. Oubyen l rive se sa manman l pral te fè a l pral rann sou li. Alòske nèg la gon talan pou jwe mizik, se yon bagay ki mande tan, ki mande pasyon, ki mande konsekrasyon. Lè m di konsekrasyon kòmsi tan. Ou konsakre tan pou li. E lè w ap jwe batri, gen sa yo rele endepandans. Ou ka ap ritme konsa, men lè w met lòt pye an, ou konprann, ou pèdi ritm lan. Men moun ki batè an li menm, li kontwole endepandans. L ap fè nenpòt kat bagay diferan. Chak pye ap fè yon bagay, chak men ap fè yon bagay. M pa batè men m gon ti ide nan mizik bay. M di l, misye di m l ap kite legliz lan, m di, wè, frè m, sa w ap fè an, m ba l pawòl lan konsa, paske pou m pa, pou yon lidè k ap ankouraje lahèn kay moun. Good buddy. Yep. M di sa w ap fè an, ou p ap fè l pou moun, men w ap fè l pou Bondye. Moun k ap peye an, se Bondye l ye. Se vre m konprann li fè mal, yo te dwe ba w kòb, kòb ap rantre vre, lè e 40 jou, moun tout kote legliz, ou konn wè lè dimanch legliz plen kon ze, donk tout semèn yo, tout jou sèvis yo legliz plen kon ze, paske yo konnen 40 jou, mirak, delivrans, etsetera. Ebyen, misye tande m, li pa, m di l, moun k ap peye an se Bondye l ye. Yes. Se vre legliz lan ta dwe fè yon jès, men moun k ap peye an se Bondye l ye. Bon, misye tande m. Men w konnen vin rive yon lè Bondye ouvè pòt pou misye, misye jwenn yon bous, l al etidye Taywann. Kòm m mansyone kote t al etidye an, misye ka sonje. Li ka sonje, moun nan ka tou di, oh, sa e te mwen, m sonje. Donk, li al etidye Taywann e aktyèlman la misye Etazini la. Wow. M pran egzanp sa pou m montre w, aspè n ap konsidere nan ilistrasyon sa, se aspè kote ke yo pa ba l kòb lan. Ou konprann, se pa aspè kote m konvenk li l rete an. Imajine w gen de mizisyen anndan yon legliz, se sèlman pastè an, ok, k ap fè kòb. Alò, ki jwenn kòb e li kontwole tout bagay. Mwen menm sa m toujou di, gen moun ki envesti nan vizyon. God bless you, Sister Judeline. Gen moun ki envesti nan vizyon. Pa egzanp, si w di legliz lan, a nou gen mizisyen sa yo la, chak mwa nou ta renmen ba w 100 dola. Ou konnen gen moun, gen moun m p ap ba w manti, li pa peye ofrann men li toujou bay lòt moun kòb. Li plis di, a gen lòt moun ki gentan bay ofrann deja, ban m ba w lòt moun ki nan, ou konprann, m konnen k nan bezwen. Oubyen yon dim, etsetera. Men lè w di, oke, chak mwa n ap bay mizisyen yo 100 dola. Ou konnen gen moun ki ka di, oke, mwen m ap bay yon 100 dola, yon lòt ap di m ap bay 100 dola. Ou, Frè Edison tèlman ap pale byen la, man. Sa se yon revelasyon li ye. Gen moun ki pa envesti konsa vre legliz, men envesti nan yon vizyon, nan yon pwojè. Nan yon vizyon, nan yon pwojè. Bon, la preuve en est bien grande. Pastè Grégory ki nan dimansyon sa, rezon k fè legliz li konsa, se vizyon an moun yo finanse, wi. Yep. Li jis gen karism nan, li jis gen leadership lan, li gen vizyon an, li eksplike moun yo vizyon. Gen anpil moun k ap pale pou afè 1000 dola l t ap pran. Mwen m pa ka di byen, m pa di mal, men santi bon koute chè. Exactly. Santi bon koute chè, e nou salye yon zanmi nou la anba live la, Jean Willy Meriska. Bondye beni w frè m, nou kontan wè w anba live la. E se enpòtan. Men, Brother Edison, avan nou fè tranzisyon an, gon bagay ou di la, m pa ka pa ajoute yon ti bemòl sou li. Sou mizisyen sa. M pral montre w yon bagay. Lè w se yon lidè, fòk ou gen kapasite de jijman. Fòk ou pa soulve moun kont moun, paske nou tout n ap travay pou menm mèt. E pandan se tan, nou salye tout pastè k ap fè travay, de bon travay nan kominote a. M salye pastè Bellefleur, ok, pastè pa m, pastè Wilton Lamérique egalman, lè mwen te Ayiti, ki ap fè travay serye. Ou konn kisa mwen menm mwen wè pandan n ap idantifye kèk fwa lidè yo neglije moun k ap travay anndan legliz la? Men se reyaksyon w, se konpòteman w, se konsèy ke w bay misye a. Malgre w wè verite a, sa w te ka di, men ou pa solidè avè l pou w ta fè misye revòlte pou l ta kite legliz la. E si misye te kite legliz la, m gentan wè otomatikman misye t ap pèdi bous sa a, paske lè w ap travay pou Bondye, jan w te di l, se Bondye k ap peye w. Ou konnen sa m wè? Si ou pa di misye se Bondye k ap peye w, ou pa ka kite legliz la, paske sa w ap fè a se pou Bondye ke l ye. Menm si lidè yo pa panse avè w, Bondye ap panse avè w. Menm si lidè pa ta wè w, Bondye ap wè w. Epi misye aksepte rete vre, l pran konsèy lan, epi peu de tan aprè, ou wè pòt la ouvri. Pòt la ouvè. M ap di avèk tout sèvitè, tout sèvant k ap travay dans le ministère, kit ou jwenn konpreyansyon travay, kit ou pa jwenn konpreyansyon travay, kit ou jwenn dekourajman travay, kit ou pa jwenn dekourajman travay, paske moun k ap peye w la se le Seigneur Jésus-Christ. E an reyalite, frè Edison, nou touche deja. Bondye beni nou deja. Lasante, pandan semèn nan, frè Edison, my God, oh, thank you Lord, thank you Lord. M santi bagay ap vin a flo. Pandan semèn nan, frè Edison, m t ap pale a yon zanmi, m di misye, èske w ka di m, se yon ameriken misye ye, èske w ka ban m kèk bagay e ke w ka, ou ka di Bondye mèsi pou yo? Misye di, m ta di Bondye mèsi pou lavi. Epi m tou pwofite preche l levanjil, m di, èske w deja resevwa Jezikri nan lavi w kòm Mèt e Sovè lavi w? Li di m poko fè sa non. Li di m pa priye tou non. Li di m manke priye. Men li di ede m. M di ok, m ap ede w. Men misye se zanmi sipèvizè lan. Mwen menm m toujou, mwen, depi m kote m bay levanjil lan, m te gentan bay levanjil, sipèvizè a levanjil. Epi li di, ok, priye pou mwen. Epi pandan semèn nan m ap di misye, èske w konnen pi gwo benediksyon, pi gwo kado nou resevwa, se lasante. Avèk lasante, ou ka vin tout bagay nan vi an. Ou ka travay, ou ka take care fanmi w, ou ka reponn a bezwen w, ou ka ede yon moun. Epi, m ap di misye, wè, se lè w malad ou pral konnen enpòtans sante. Se lè w malad ou pral wè valè lasante. Epi misye ap di wi, paske m reyalize lavi avèk lasante se pi gwo kado Bondye te kapab bay. Sa fè an reyalite, Brother Edison, Se pa moun k ap peye nou, ou menm k ap tande m ki, menm pastè yo tou. Gen pastè, frè Edison. Pastè sa yo, dèfwa yo malad. Menm fidèl yo p ap rele, yo p ap vizite yo. Yo menm tou, yo se lòm menm jan avèk nou. Yo konn nan de sitiyasyon difisil. Yo konn kriye. Yo konn gen bezwen. Yo konn gen bezwen apèl. Anpil fwa, fidèl yo konn ap mande se pastè yo pou vizite yo, ki pou rele yo. O, pastè pa janm vizite m, pastè pa janm pase wè m. Men pastè a tou, se yon moun ke l ye. Li bezwen apèl. Li bezwen SMS. Li bezwen vizit. E sa k fè mwen yon ti jan trè pridan sèjousi. Paske de nati, Brother Edison, pa edikasyon tou, jan w t ap di l lan, m leve nan yon fanmi kote moun respekte moun, moun soumèt, ou konprann, timoun respekte granmoun, ou konprann. Men m te menm leve nan reyalite kote granmoun ap pale, timoun pa rete la. M pa konn montre w. Byen ke m pa fin dakò nèt non, men li gen yon verite ladan. Enben, ou konnen, lè m rive, bon, nan levanjil, se, depi ou di m se frè w ye, bon, mwen menm, m anvi ba w tout kè m. M anvi ba w, tout mwen menm se pou ou. Depi ou di m se sèvitè w ye. Men ou konnen, Bondye vin fè m fè ekilib lan, paske dèfwa ou konn tèlman sensè, ou konn tèlman vrè, ou konn tèlman kòmsi bay tout ou menm avèk moun, kòmsi ou konn tèlman tou vle fè yon bagay pou le syèl, epi ou konnen gen moun ki gen dwa wè w mal, gen moun ki gen dwa pa konprann ou, gen moun ki gen dwa panse se yon lòt bagay. Sa vin fè tou, etan kretyen, nou oblije grandi pou nou pridan, paske an reyalite, nou gen le bon sans. Bon sans nou dwe pèmèt ke nou fè ekilib. E sa k fè n ap di tout moun nèt k ap tande m la a, kit ou kretyen, kit ou pa kretyen, enben, sa w wè w ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou li. E sa k fè m ap di lidè yo tou, yo konn bezwen apèl, yo konn bezwen konsèy, yo konn bezwen priye pou yo. E moun yo ye tou. E pi gwo atak yo, se lidè yo ki jwenn yo, pastè yo. Pandan w wè n ap pale, n ap di, men sa lidè yo, pastè yo ta dwe fè, yo pa fè. Men nou pa ka pa touche sa tou, paske yo menm tou, yo se moun, yo se imen, e yo bezwen atansyon, soutyen, e nan men tout fidèl yo, nan men tout moun ki nan legliz la. Ann ale, brother. Amen, amen. Ou tande m byen? Yeah, byen. Toujou menm jan ou byen? Non, ou toujou menm jan la, w ap sonnen byen. Ok, ok, paske m fè yon switch pandan w t ap pale a. Donk, se sa, e sou menm sa w di a, m ap di yon ti bagay. Ou konnen tou gen de lidè ki pa resevwa tèks sa w ap di an, frè Wilson, se jis akòz de karaktè yo. Ok. M pa di yon moun ki fèt, paske karaktè se yon bagay ou fèt avè l, ou grandi avè l. Ok, se yon bagay kòmsi lè w vin grandi, ou vin granmoun, e pa yon bagay k ap sòti fasil. Men, karaktè a ka, an m di ekspresyon vizaj lan ka diferan, men relasyon moun a moun nan, anpil ladan yo pa gen. Kòman w ka pran tan? Men sa m ap di w la, se bagay m konnen byen. Sa m ap di w la, se bagay m viv. Ou ka pran tan. E kòmsi fèt yon pastè rive. Bon, alò, ban m di, ou, kòmsi ou pa wè moun nan kèk tan, ou pa wè lidè a kèk tan, ou pran le swen ou ekri l yon ti mesaj, Bondye beni w, oubyen bonswa, swa m pa konn ki tip de lidè moun nan ye an. Ok, m pa di anndan legliz la sèlman, nenpòt moun li ye an. Ou pran le swen ou ekri l yon bèl ti mesaj, m swete ke tout bagay tèl bagay, ou pwospè, mwen swete ou siksè nan tout bagay. Moun nan reponn ou bonjou, mèsi. Kèt. Kèt. Frè Edison, emisyon beni jodi a, papa, m pa konn si w wè sa. Emisyon beni. Se kòmsi m ta di w tranzisyon an, li fèt byen. E sa w ap di a la, mwen menm, m sibi li. Paske être gentil, w ap janti a tout moun. W ap tcheke sou tout moun. Bon, le fèt ke w fè l, moun nan li menm, li panse yon lòt bagay. Li panse figi l w ap achte. Se figi l w ap achte, oubyen se yon bagay ou bezwen, oubyen se yon bagay ou wè nan li. E poutan se konsa w ye. E se sa l dwe ye, wi. E se sa k fè m kontan. Pandan w ap pale a, m ap souri, paske m wè vrèman, kèt Bondye pèmèt ke w wè bagay la, jan l dwe ye a. Lè yon moun ekri w, lè yon moun bay, menm si moun nan ta bezwen enterè, e sa k fè tou. Men se byen, se byen. E, men kòman m ye, frè Wilson? M konn gen kèk zanmi oubyen, ban m di zanmi oubyen petèt fanmi tou. M pa gen pwoblèm ou gen dwa bezwen yon bagay nan men m. Gon jan pou vini. M pa konnen si e paske moun nan manke matirite, e sa k fè m gon frè m, m trè renmen misye. Ou konn poukisa? E on gran frè m. M ap salye l tou. Misye rele Verno Mackenson. Ok. Ok, li yo ba l on ti non nan non papa m ki se Cyril. Donk, depi misye bezwen bagay, li gen dwa di w, e, kòman w ye frè m, nou pa bay non, oubyen li gen dwa pa menm al tout sa, si n gen ta pale, li di, tèl lè, tèl lè m ap bezwen tèl bagay nan men w. Yes. Li di w li fini. M pa renmen kòmsi lè w ap pase e w ap pase sou kote, ou pa t konn abitye mande m kòman m ye deja, kòman fanmi an ye, e vini w ap vini. Non, pa fè m sa. Pa fè m sa. Ou wè sa m di w lan? Donk, e anpil lidè yo panse lòske yon moun e salye yo oubyen, paske se youn nan bagay, e moman sa, frè Wilson, mwen vrèman, mwen vrèman ap reflechi sou li. Yeah. E mwen vrèman tou ap limite sèk mwen. Vle limite sèk mwen, sa vle di moun ki zanmi m. Ou konnen relasyon moun ak moun, anpil moun pa gen sa. Oh, frè m, redi l ankò. M mèt redi l, wi. Moun nan ap ekri w, bon, bon m pran des egzanp pandan n rive sou sa. Kòman w ka konprann moun nan ekri w kounya, ok, moun nan ekri w, nan mwens ke 5 minit ou reponn moun nan. Epi moun nan pran nenpòt 30 minit oubyen inèdtan, oubyen nenpòt 5 èdtan avan l reponn ou. Anben ou pa t bezwen m. Lè yon moun fè m sa w nève m. Ya, ya. Si w te, si w ekri m. Epi gen de mesaj yon moun ka ekri w, si moun nan di ok m te ekri w paske m pa t tande w, m te jis vle pran nouvèl ou, ou konprann, ok, n ap pale. Oubyen ou ka konprann moun nan, ok, l te jis bezwen tcheke sou ou. Moun nan ekri w, bonjou, kòman w ye la? Bonjou, e mwen byen avèk Jezi e ou menm? An apre ou pa janm tande moun nan, ou pa t bezwen m. Ou wè sa m di w lan? Donk, kounye a, m tou di moun nan sa, pwochèn fwa, w ap ekri m, ou p ap jwenn mwen. Paske, men sa m toujou di anpil moun, depi w genyen nimewo m, m save li sou telefòn mwen, sèke w enpòtan pou mwen. M pa bezwen konn ki klas ou, ki etsetera, ou enpòtan pou mwen. E sa k fè w ap wè tou, e frè Wilson, e sa wi, e la, oh my God! Frè m, frè m, moun y ap kraze live la la wi. Nou salye frè Junior ki monte, nou salye madanm ni Joe Francis Clervil, nou salye Jean Willy ki di l toujou branche. Bondye beni w frè m. Ann ale, ann ale, m p ap koupe w non frè m, m p ap koupe w. Sa w di a tèlman enpòtan m p ap koupe w. Frè Wilson, moun yo pa konnen sa yo rele relasyon moun ak moun nan valè. Depi m gen nimewo, sèke m valorize e m valorize w. Ou konprann? Yes, ou enpòtan pou mwen. Ou enpòtan pou mwen. Donk, de mèm tou, lidè yo, lidè yo, anpil fwa, yo panse lòske ou respekte yo, lòske ou janti, jan w sot di an, alòske anpil fwa se jis, 1, ou te resevwa yon fòmasyon e ann di yon edikasyon familyal ki montre w respekte les grands, les leaders. Anpil fwa, gen respè m gen pou lidè, e pa sèlman paske l sou tèt mwen, non. Non, m respekte w paske ou pi gran pase m. Nan tout sans. Nan tout sans. Ou wè sa m di w lan? Donk, lòske anpil fwa, e sa, e la, sa l mande anpil bagay lan, wi. E la l frajil lan tou. Lè w nan pozisyon elve sa yo, anpil fwa, ou konn pan, e la w ap wè moun, anpil moun sa yo, yo souvan soufri sa yo rele, oh, what's the name of the sickness? Depresyon. Ok. Rezon, paske yo tèlman nan yon pozisyon elve, kounye a, ou konn anpil fwa, anpil fwa se sa li, anpil fwa moun ki gen bon jan yo, ki respekte moun yo, yo pa gen bon, anpil kòb. Ou wè sa m di w lan? Klè. Kounye a, m vin wè se moun sa yo k ap mande w kòman w ye, e kòman jou yo te, kounye a ou pa vle reponn moun sa yo. Ou wè sa m di w lan? Kounye a ou vin nan depresyon, vin pou kò w. Gen de gran atis la t gen des millions de followers la, ki trè solitè, ki, bon, ki tout jounen nan ap fè depresyon. Anpil fwa yo tiye tèt yo tou. Yo siside tèt yo. Ou konprann? Akoz de solitid, kòman ou ka konprann moun nan gen des millions? Avan yon moun ou gen 10 grenn abòne sou YouTube, fò gen talan anpil, fò frape anpil. Yon moun ap gen des millions de moun k ap swiv li sou YouTube oubyen sou lòt rezo, epi pou moun sa nan solitid, kòman sa l nan solitid lan? Anpil fwa moun yo ta jwenn ki apresye yo an, ki vrèman renmen yo an, pozisyon yo ye anpil fwa konn vin fè yo pa ka disène kiyès ki renmen yo vre avèk kiyès ki pa renmen yo. W ap pale bagay serye la. Yo pa ka konnen opòtinis yo avèk moun ki sensè avèk yo. Moun ki panse avèk yo, moun ki atache avèk yo tout bon, epi moun ki sèlman la pou pwofite de pozisyon leadership ke yo genyen an, frè Edison. Ya. Ebyen la tou pral wè y ap jwenn anpil moun k ap trayi yo a, wi. Y ap kouri dèyè moun ki swadizan nan menm ran avè yo. Nou ka konprann. Ou konprann? Men, e pa bliye. Donk, pou nou retounen, frè Wilson, bagay yo anpil. Manm dakèy yo legliz yo, mizisyen yo tou, fòk yo ka jwenn nan rekonpans ki genyen an. Predikatè yo, lè yo fin preche, adoratè yo, lè yo fin dirije. Ou pa vin di yo Bondye beni w, ou te beni, ou te beni. Menm jan ou menm tou antanke lidè, pastè Jack, ou jwenn nan rekonpans ki genyen an, jan w di bagay la, wi, frè Edison. Yo te, Bondye beni w, m te beni. E jan w di l la. M te beni. Ou wè nèg la prale, nèg la fin preche vrèman vre, men li, ou wè l prale l on ti jan sispèk. Mezanmi, fò sou men w. On lidè, on lidè, fò sou men w, wi, frè Edison. Moun nan, ou wè moun nan fon ti rale pye a, li fon ti rete. E Telò gon bagay Telò di, wi. Telò di w konsa, gen yon moun w al vizite, e pa priyè l bezwen, non. E pa priyè l bezwen, frè m. Li pa bezwen priyè. Donk, kounye a w pral di m, ou met moun sa sou pwogram nan legliz ou an, epi l t al preche nan lòt legliz, lè l fini yo ba l on 100 dola, on 500 dola. Ou pral di m pwogram yo tonbe nan menm jou an. Di m, frè Wilson, frè Wilson, di m. Non, monchè. Non, lòt la l prale, klè. Ou menm ki gen bon sans, di m kote w ta prale, frè m. Monchè, klè, m pral nan lòt la, klè. Oh, pastè, oh, mezanmi. Levanjil la pa sèlman preche avèk chan desperans, avèk Bib nan pawòl, non. Levanjil la plis pawòl, plis aksyon ke l pawòl, wi, frè Edison. Exactly. Levanjil la plis konkrè ke danlè, wi. E sa k fè gon ti dikton m renmen, nous devons cesser d'être à l'oral. Paske lè w a loral, ou se yon moun k ap di, ou pa janm kwè an aksyon. Men Kris, li te fè plis aksyon ke l pale. Monchè, bagay sa tèlman enpòtan. Ou konnen, gen anpil resous, anpil valè, anpil talan nou pèdi nan mond evanjelik lan, se paske lidè yo pa konn jere moun. Lidè yo gen de Sa w di, bon, fini sa w ap di an. Lidè yo gen de bagay yo neglije. Imajine w, Roosevelt Jean Noël ale, e Bondye k al fouye men pran l. Rutshelle ale, bon, malerezman, yo di m papa l se te pastè, bon, l ale nèt. M swete ke Bondye tounen pran w. Rutshelle, ou menm k ap tande m, ke mèt la al chèche w kote w ye a, e nou fè apèl avè w. Ou chante byen, ou se yon valè. Nou renmen w, e n ap tann ou tounen lakay. Gen lòt la wi, ki te legliz tou, sa yo toujou ap mete anfas li an. Kòman l rele ankò? Bedjine? E pa Bedjine non, lòt la, lòt la. Anie Alerte. Ok, Anie Alerte. Anie Alerte, li te legliz tou, m tande l ale, bon. Mezanmi, gen Tafa. Ou wè kòman Tafa chante byen? Yeah, li chante byen, li chante byen. Se youn nan moun kòmsi ki kenbe mizik kòmsi ki lye dirèkteman avèk kilti nou menm, les Haïtiens. Ok, ki se rasin, ban m di l rasin ki klè. Se rit sa l chante plis kounye a. Brother Edison, pa bliye sa w ta pral di, paske talè a w te mande m yon mosyon, m pral ba ou l, men ban m ajoute ti sa a. Frè Edison, w ap gade Tafa, ou pa wè menm nan konpòteman l, ou wè se yon timoun de fami, menm nan abiman l, ou wè se yon moun ki gen yon edikasyon, ou wè gen yon moun ki te pase yon kote. Frè m, si m manti, di m manti. Si w wè l koulye a l al mete de bagay ki dekòlte, ou wè Tafa yon jan kounye a la, se petèt kounye a. E menm kounye a la. Wi, se li li pran, se li li pran. Malgre tou, w ap wè toujou se yon moun ki trè rezève nan priz de pawòl li yo. Rutshelle tou, c'est la même chose. Ou wè se yon moun ki trè fòme. Anie Alerte tou. Oh Jezi, gade de valè nou pèdi. Mwen m priye pou Bondye al chèche yo, mennen yo tounen. Anie Alerte, wè Rutshelle Guillaume, nou di Bondye mèsi paske l gentan pran Jean Jean Roosevelt deja, ou konprann. Tafa, ke Bondye al chèche nou kote nou ye an, e ke Bondye tounen avè nou paske nou bezwen nou nan sektè la e le Seigneur Jésus-Christ bezwen nou. Ann ale, brother. Amen, amen. Donk se sa. Gen yon moun ki mete Frè Inosan. Oh my God. Yeah, Frè Inosan. Wi, moun sa yo. Ou konprann? Oh. De moun ki vrèman t ap fè yon bagay serye nan kominote an. Yeah, Jameson Innocent. Donk, se yon fason pou di w, e nou manke leadership vrèman. Non sèlman, paske jan m t ap di o kòmansman, moun ki t ap swiv avè nou o kòmansman ap vrèman, vrèman konprann kote n ye an. Paske leadership la pa sèlman avèk sa w aprann lekòl la. Gon pastè m konnen, m p ap site non l, ok? E pastè an, li pa fè filo, men li t al lekòl. Nonm ta gon leadership lakay li, my man. Ou konn youn nan fòs leadership li, se lanmou. Wow. Gen moun ki, gen pastè k fè pi gwo klas pase l, gen pastè ki, ann di, ki pi wo plase pase l, men still jalou de li. Sa sot anwo. Gon bagay yo pa genyen, gon bagay yo pa genyen, frè m. Gon bagay yo pa genyen, gon bagay yo pa genyen. Nou konprann? Men gon lanmou yo pa genyen, non. Donk gon bagay yo pa genyen. Frè m, e moman pou pèp la beni. Beni pèp la, frè m. Gon bagay yo pa genyen vre, gon bagay ki soti anwo. Tape sa, gon bagay yo pa genyen. Tape sa, mwen. On moun ki nan chat la avè m la. Gon bagay, bon m mete l. Bon m tape l nan chat la. Gon bagay yo pa genyen. Gon relasyon ak Bondye yo pa genyen. Gon dimansyon ki sot anwo yo pa genyen, Brother Edison. Gon lanmou yo pa genyen. Gon lanmou yo pa genyen. Gon konpreyansyon yo pa genyen. Ah, pale, pale. Gon bagay yo pa, paske, ou wè moun, se Bondye ki fòme w la. Ou wè moun, se Bondye ki pwofesè la. Ou wè pastè, se Bondye ki ansenyan w lan. Monchè, ou pa ka pa fè siksè, monchè. Ou pa ka pa mennen asanble a o bon pò. E m pwofite okazyon an, m salye pastè Valès Bellefleur, yon moun ke m gen anpil respè, anpil estim pou li. Se yon pastè ki gen yon dimansyon lanmou tèt chaje, Brother Edison. Ou bon, ou konnen yon pastè se yon moun ki pa gen tan. Yon pastè se yon moun ki vrèman bizi. Ebyen, se yon moun mèt la, kèlkeswa lè w ekri l, ou jwenn li. Oh, amen. E se yon moun k ap tcheke sou ou tou. Nou bat bravo pou li, nou bat bravo pou li. Nou salye pastè Wilton tou sou trak sa a. E tout lòt pastè nou yo a legliz de Dieu Bethel, nou salye nou. Bondye beni nou. Kenbe fèm nan travay n ap fè a. Bondye avè nou. Frè m, ann ale non. Amen. Donk, gon bagay yo pa genyen. Gon onksyon yo pa genyen, gon pwisans yo pa genyen, gon sekrè yo pa genyen. Yes! Donk, Alelouya. Se sa, se sa. Yo oblije jalou l paske li gon kapasite pou l mete tout moun ansanm. Ou konprann? Paske sa l ap fè a, l p ap fè l pa yon enterè mesken. E sa n t ap di an wi, depi enterè a mesken, depi vizyon an pa klè. Si w wè legliz, kote legliz pastè a pozisyone, bon, m ap di l, legliz pastè a pozisyone Kenskòf bò an komisarya a. Ok. Pastè an kòmsi valorize lidè. Ou konn youn nan bagay, oh man, ke Bondye beni w, m ap site non pastè a, m pa ka pa site l. Gad yon dimansyon. Malgre pastè a jis anwo Kenskòf, men enpak li fè sou ou a tèlman rive. Tèlman fò, m pral di w frè Wilson. Pastè a la. Ou mèt site non l. M ap site non l. Bondye beni w pastè Tolima Sylvain. Ke Bondye beni w. N ap ankouraje vrè valè yo. N ap ankouraje. Kòman w di l rele? Vrè valè, yeah. Pastè, kòman w di l rele? Pastè Tolima Sylvain. Ok, Bondye beni w, pastè. Bondye beni w. Bondye beni w, pastè Tolima Sylvain. Frè Wilson, bon, avan m ba w sa pastè an te di m, ban m ba w yon, èske m ka di yon temwanyaj? Ban m ba w yon bagay ki te pase. M sonje lè m Sendomeng, ou konnen n te gen lekòl klasik la e kou anglè an, parapò avèk manifestasyon, tout jounen bagay ap bloke. Mwen deside kite lekòl la ap fonksyone Ayiti, m ale Sendomeng. Paske m di si m se kretyen, si m ap fè yon bagay pou Bondye, si m ap preche, si m ap dirije, m pa ka fè l sèlman Ayiti. Paske moun Bondye an, kote w pase, Bondye kapab itilize w, tou sa. Epi mwen ale Sendomeng. Epi pandan Sendomeng n ap travay, epi mwen toujou nan domèn predikasyon, dirije. Gon frè ki di m gon dyak legliz lan di Edison ale, Edison chite. Djak la pale yon pakèt bagay. Jis lefè ke m pa Ayiti ankò, m ale Sendomeng. E kòmsi pou kretyen oubyen pou bagay, fòk ou toujou anba je moun nan pou l wè tout vire won. E moun nan, Ayiti sèlman l ye. Alòske m te toujou konn di, menm nan domèn predikasyon, ou konnen depi lontan kòmsi se vizyon, se a laveni. M toujou konn di, anpil fwa, se si w kwè Bondye sèlman Ayiti l ap itilize w, Bondye ap itilize w Ayiti sèlman. Men si w kwè Bondye ka itilize w nan lòt peyi, Bondye ap itilize w nan lòt peyi. Paske nou pa gon Bondye Ayiti sèlman, nou pa gon Bondye e Sendomeng sèlman, nou pa gon Bondye Etazini sèlman, nou gon Bondye ki la pou lemond antye. Donk, ou menm ki se yon predikatè an Ayiti, ou menm ki se yon dirijan sèvis an Ayiti, pa goumen pou pozisyon anndan legliz, paske ou gen dwa pa la, ou gen dwa pa gen kote pou chita, ou pa gen, ou konprann, tèlman yo book ou, tèlman y ap book ou pou plizyè sèvis, pou plizyè aktivite. Se jis mete valè sou valè. E konsa Bondye ap itilize w. Epi frè Wilson, lè m te prè pou m ale nan, pou m kite Ayiti, paske lè m vrèman pran desizyon Ayiti, tout sa w fè antanke yon jèn antreprenè, tout jounen e manifestasyon ap anpeche w grandi, anpeche w konprann, fè yon benefis, tou sa tout jounen lekòl fèmen. Epi m al kot pastè an, m di pastè an, a men ki pwojè m genyen, e m ap kite Ayiti, e men pou ki sa? Li di, Frè Edison, ou gen, Bondye mete gras nan ou. Ou gen kapasite. Ou se yon moun ki prè pou lemonn. Ou konn wè, oh my God. Ou konn wè ou gen de bagay nan ou pa jis, ou pa, swa ou pa ba l twòp valè. Paske sa moun ki vle grandi an e konsa li ye, li pa janm gen ase. Li wè l. Ou konprann? Moun ki vle, pou mwen, ou konprann, li di, ou gen yon bagay nan men w, kote w rive dans le monde, y ap bezwen w. Dayè, fòme w pale anglè, ou son kad, li di w ale, e vrèman vre, li di l ankouraje. Pandan ke gen de lidè t ap di la pou rete. Ou wè sa m di w lan? Pou pa fon pa, pou pa grandi, etsetera. Epi pandan la, l pa menm gen pwojè a laveni sou ou, non. Sou lavi w. Li pa menm konnen kote l pral a, kote w ap rive, kote w p ap rive. Li di m ale, m ankouraje w ale. Enben w konnen, ok, m vin ale. Epi, men kote m rive la kounye a. Donk, se sa, se jan de lidè sa ou gen, ou bezwen. De moun ki pa gen des intérêts mesquins, yo konnen w gen talan, yo konnen w gen kapasite an. Yo la. Ou konnen gon pastè ki gen yon jèn legliz, yon jèn predikatè, predikatè vibran, predikatè, nèg la fòme, nèg la gen, nèg la konn pale, l konn preche. Ou konnen, olye, ou konnen pastè an, l al dèyè nèg la, e pa di m di yon dyak pa bon, l ale pou l konsakre nèg la dyak. Gen de nèg ki mechan wi, min. Bloke nèg la la. Pou l bloke nèg la la. Lè nèg la, lè nèg la pa dakò, ok, li di, ok. Paske pandan w pastè an, ou sou tèt nèg lan, pafwa Bondye ka ouvè je w sou li, sou avni l, sou ministè l, oubyen li gen dwa pa ouvè l. Nèg lan li menm tou l konn sa Bondye di l. Lè nèg la di la mwen menm, men ki apèl m genyen, men poukisa Bondye rele m, etsetera. Ou konnen li make nèg la, li fè nenpòt 3 mwa l pa janm mete l sou pwogram. Oh! Wow! Lè l vin resi met nèg lan sou pwogram, Bondye itilize predikatè an. Bèl mesaj, legliz an dife, ou konn lè bon e Bondye k ap fè gras e pa lòm. Apre 3 mwa sa. Epi li vin kote predikatè a, l di, ah, Bondye ouvè je m sou ou wi. E mwen wè poukisa l rele w. Bon, Bondye ouvè je sou ou, ou wè poukisa l rele w. Poukisa w t ap chèche mete l nan yon lòt bagay? Soyez sage. Soyez sage. Bon, m pa di si w di soyez sage ou ka bay lan, li amelyore, di, ne soyez pas méchant. Yeah. E pa paske ou menm ou te vle l, e vre, etanke pastè ou te ka renmen l evre nan depatman sa. Men li menm li konnen apèl Bondye sou lavi l. Li menm li konnen apèl Bondye sou lavi l. Si l pale avè w sajman pou l di w, paske mwen menm youn nan bagay m toujou di brother Edison, nou pral priye papa, li deja midi wi. M toujou di, Mwen m pa dakò travay nan depatman oubyen nan ministè ke Bondye pa rele m. Ou konn poukisa? Ou konn ki pyèj ki gen nan sa? Ban m di l a vwa bas. Se paske tou senpleman, s on pèt de tan ke li ye lè w ap travay nan yon ministè ke Bondye pa rele w pou li. E mwen menm, lè m fini pa pran leson sa a, w ap wè, depi m konnen m pa gen apèl pou tèl tip de ministè, m pa ladan. Se sa. Men anpil fwa, menm predikatè oubyen lòt sèvitè, sèvant yo, yo pa saj tou. Ou konnen Bondye pa rele w nan bagay sa, pa ale. Ou pa gen apèl pou adorasyon. Fò w gen kapasite pou di non. Yeah, di ou pa ka adore, ou pa gen apèl pou predikasyon, di ou pa kapab. Si se nan akèy la ou ka rete, rete. Poko, poko pran. Ah. Frè Wilson di, ah, m kanpe w. Ann ale, ann ale, frè. Di, aprann di non, mon frè. Exact, aprann di non, li pi saj. Li pi saj. E sa k fè mwen menm, depi w wè gon bagay, m wè, ah, non, m pa gen kapasite sa, m pa ka fè sa, m pa la. Paske m pa pral pèdi tan, frè m. Paske gon kote w ale, plan Bondye te gen pou ou a, ou tou bloke l, wi. Kote w ale a la, l ap pran tan. Fò w saj, fò w entèlijan pou kite Bondye mennen w. E fò w aprann di non, jodi an, Brother Edison. Brother Edison, li deja midi 5 la. E depi moun nan anba w, oubyen on anplwaye ou yon sibòdone, fòk moun nan ka jwenn de rekonpans. Menm jan si l fè on bagay ki pa sa, w ap sanksyone l lan. De mèm, lè l fè sa k bon an, fò w kapab rekonpanse l. Nou te wè metòd yo itilize, fòk ou gen etabli des objectifs clairs, pa vini avèk enterè mesken. Ou poste yon picture, alòske sa w vle fè a vrèman vre, se pa li w fè. Sa w vin di yo an, se pa li w ap fè, se enterè pa w, ok, w ap jere. Donk lè sa, au cours de la route, moun ap devwale plan, epi tou l ap kanpe nan wout. Pwojè a p ap kapab abouti. Donk, kan nou te wè metòd lan tou, yo siveye pèfòmans moun nan. Èske moun nan bay randman? Yo ofri moun nan dè rekonpans lòske l fè sa k bon e yo sanksyone l lè l fè sa k pa bon. Nou te wè ladan, pa sèlman pastè a ki sipoze jwenn rekonpans lan, fòk manm dakèy yo jwenn li tou, fòk mizisyen yo jwenn li tou, predikatè, adoratè, e n pa t menm gentan touche moun k ap travay anndan legliz, netwaye, ke pase mòp. Men sa se plis nan kad Ayiti, byen ke nou wè legliz ayisyen isi yo fè l tou wi, yo plis toujou fè moun, manm yo vin ede netwaye. Men nan gran peyi, se pa fè w fè manm vin netwaye, se jis ou peye yon kote, yon antrepriz, yon konpayi ki fè netwayaj, epi tou yo vin netwaye l pou ou. Men ou konnen ti peyi, ti mès, ok, donk sa vin koz ke gen moun ki toujou, gen moun, e gen legliz ki toujou konsidere fè manm yo vin fè l. Donk, ni moun k ap netwaye, yo tout yo jwe yon wòl enpòtan nan legliz lan. Donk, se sa nou te wè. E si gen kesyon nan chat lan, n ap pran, si pa gen tou, n ap avanse, frè Luckson. Yeah, trè enpòtan. Nòmalman, nou ta renmen ke moun ki gen kesyon yo poze yo. Epi nan kòmansman live jedi pwochen n ap genyen Brother Edison, n ap pran le swen pou nou kapab reponn li, paske nou kwè ke moun yo kapab gen anpil, anpil kesyon. E ban m verifye tou pou m wè si pa gen deja de kesyon dans l'air. Ok, donk poko gen kesyon, men ou menm ki ta renmen poze kesyon, ok, n ap di sa sou live lan, ou kapab poze kesyon an, epi jedi, e n ap toujou kite yon espas nan kòmansman emisyon an pou ke nou kapab pran tout kesyon ke w genyen sou tematik sa ki se le leadership e sou sijè sa ki se le leadership transactionnel et transformationnel. Ok, donk nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou zanmi Facebook, YouTube, nou kwè ke Bondye p ap manke pa beni ou. Donk ou konnen se yon devwa e se yon responsablite aprè ke nou fin pale tout bèl pawòl sa yo, fò nou al mete so, fò nou al mete so sou li, enben nan sans sa se avèk frè Edison ki pral priye, ki pral priye pou ke zanmi Facebook nou yo, YouTube nou yo kapab gen de chanjman de konpòteman e ke sa nou pran nou kapab transmèt li avèk lòt moun, epi konsa Bondye li menm li va fè wout ansanm avèk nou. Donk nan sans sa frè Edison, ou konnen mwen menm m toujou renmen lè se ou k priye, enben pèp la nan men w pou w priye ansanm avèk yo. Donk se midi, li midi 14, Ebyen, nou pral devan twòn nan, ou menm ki gon bezwen, ki gon pwojè, yon dosye, ki gon yon pwojè detid, enben, nou pral pote l bay le syèl. E sa ke mwen menm m pa ka fè, sa frè Edison pa ka fè, Bondye ka fè l. Ann nou ale priye avèk frè Edison Vernor. Amen. Adorable Père céleste, Dieu tout-puissant, toi qui vis, qui règnes et qui gouvernes dans tous les siècles des siècles, toi qui es l'Alpha et l'Oméga, l'ancien des jours, le rocher des siècles. N apwoche devan twòn ou nan minit sa, nan moman sa, pou nou mande w pou kapab fè nou gras, fè nou favè, padone peche volontè e peche envolontè nou yo. Seigneur, nous sommes appelés à la perfection. N ap mande w, Senyè, de jou an jou, comme disait l'apôtre Paul, nous courons vers le but pour atteindre la perfection, le prix final. Senyè, nou mande w, ou va ede nou, kanpe ansanm avèk nou, ke tout plan enemi an fè sou vi nou, ke yo san zefè, ke yo anatèm e ke nou triyonfe. Senyè, nou mande w beni live sa, beni chak moun ki te anba live lan, ki t ap tande, beni moun ki la depi nan kòmansman jiska lafen, e beni sila yo tou ki pa t kapab rete, swa pou rezon entènèt oubyen travay yo. Senyè, nou mande w beni an abondans e mezon yo, fanmi yo, e pèmèt ke grenye yo va toujou genyen e nouriti ladan. Pèmèt ke yo va toujou genyen kichòy, yo va toujou genyen dekwa. E Senyè, nou mande w dans le nom de Jésus, nou konnen anpil fwa, e peyi n soti konn rann nou ap soufri, fanmi nou soti konn rann nou ap soufri, anviwònman n soti konn rann nou ap soufri. Men nou konnen lè w vle fè gras tou, ou ka mete nenpòt moun deyò, nenpòt fanmi l sòti a, nan nenpòt katye l sòti, nan nenpòt peyi l sòti. Ka, lè w pral yon kote a yon lòt, a yon moun, toutotan l soti pi ba, se toutotan l gen plis kapasite, plis matirite, plis vizyon. Senyè, menm jan Jedeyon te soti nan tribi ki pi piti an, e l te pi piti nan fanmi li, alò fanmi li te pi piti nan tribi kote l te sòti an, men sa pa t anpeche ke ou te rele Jedeyon e ou te di l yon vayan gèrye, yon vayan sòlda. Senyè, nous vivons dans un temps où le découragement, Senyè, li anpil. Nou ap, jodi a nou motive, demen nou demotive. Senyè, resaman, youn nan eksperyans mwen e eksperyans des amis t ap di m, se ke lespri yo vle travay, lespri yo vle etidye, lespri yo vle fè rechèch, lespri yo genyen des projets, men kò yo di yo fò dòmi, kò yo di yo fò ret kouche, kò yo di fò chita, kò yo pa vle yo fè sa lespri yo vle yo fè a. Senyè, nou mande w, fè nou gras sa. Senyè, m ap mande w pèmèt ke frè Wilson, mwen menm, tout moun ki anba live lan, pèmèt ke nou va toujou motive pou n travay, pou nou aprann, menm jan lè nou te pòv, menm jan lè n pa t gen kòb, menm jan lè n pa t gen travay. Fè nou anvi travay tankou nou pa t gen travay. Fè nou anvi, fè nou chèche konesans tankou nou pa t janm gen konesans. Car l'homme qui sait, c'est l'homme qui sait qu'il ne sait pas et qu'il doit savoir ce qu'il ne sait pas encore. Seigneur, enseigne-nous à bien compter nos jours. Enseigne-nous la sagesse, car tu donnes la sagesse à ceux qui ont de l'intelligence. Senyè, bay konesans a moun ki gentan gen konesans e moun ki saj ase pou mande w bon konprann. Senyè, nan tan n ap viv la, nou bezwen bon konprann. Nan tan n ap viv la, nou bezwen entèlijans, nou bezwen leadership, nou bezwen motivasyon, nou bezwen pasyans, car l'une des caractéristiques d'un leader, c'est la patience. Senyè, n ap mande w pèmèt ke nou genyen pasyans, paske lòske nou pasyan, nou kapab chak jou mete yon pyè, chak jou etidye yon bagay, e alafen, at the end of the day, e n ap vin genyen yon package, n ap vin genyen yon ansanm. Men si nou pa dakò chak jou fè yon pa, nou p ap janm rive vè le but final. Senyè, nan leadership transaksyonèl, nou wè des objectifs oubyen des buts à court terme. N ap gen pou nou wè nan leadership transfòmasyonèl des objectifs à long terme. Sa vle di, Senyè, nou bezwen pandan ke n gen pwojè a lon tèm, fòk nou travay sou pwojè a kou tèm yo. Ka nou pa ka atenn sa ki a lon tèm yo si nou pa genyen, si nou pa travay sou sa ki a kou tèm yo. Ban nou fòs, ban nou gras, pwoteje nou. E ban nou yon kè ki eman le bien, yon kè ki konpatisan, yon kè ki renmen pwochen, yon kè, Senyè Dye de glwa, ki plen de konpasyon. Ban nou yon kè ki mizerikòdye, ban nou yon kè, Senyè, ki prè pou ede moun, yon kè, menm jan sè nou Camille te mete nan chat lan, e gen moun ki pa gen charite. Senyè, ban nou yon kè pou nou konnen vrè bonè nou pa nan milyon nou genyen, menm si milyon enpòtan, men vrè bonè nou nan lòske nou wè yon frè nou dans le besoin, nou ede l. Menm jan w te pran parabòl nonm ki t ap soti Jeriko e ki te tonbe bò chemen an. Se moun ki te pran swen l lan, se pa t farizyen an ki te bon an, men se moun ki te pran swen l lan, ki te al peye lopital pou pran swen l lan, jiskaske li rekipere fòs li. Senyè, ban nou detèminasyon nan pwojè pèsonèl nou. Beni chak moun ki te anba live la. Beni tout sa y ap antreprann. Senyè, kache nou, pwoteje nou. Ekri non nou nan liv ki gen non moun yo ki gen lavi an. Nou pa priye paske n bon e diy, men nou priye nan non Jezi k ap renye etènèlman. Amen. Amen, amen. Nou vrèman pa gen mo pou nou di Bondye mèsi, frè Edison, pou fason ke li te pase wè nou nan emisyon an maten an. Nou vrèman rekonesan anvè Bondye. Alò, pou moun ki pa konnen, dans les coulisses, nou toujou ap pale menm avèk frè Edison. E nou toujou di ke nou pa ta renmen ke live yo pase menm jan avèk tout lòt live, men nou vle ke prezans Bondye kapab preval, kapab domine e nan live yo. E vrèman vre, lè ou envite Bondye nan dosye ou, li toujou reponn prezan. Menm jan yo te envite Jezikri nan nòs a Kana, e li te reponn prezan. E la présence du Maître te fè la diferans. E mwen menm pèsonèlman, mwen santi prezans Bondye fò pandan tout live lan. Pran le soin pou m remèsye le Saint-Esprit ki te avèk nou, paske nou kwè sa n t ap di la yo. E gen moun ki di yo tou. Gen anpil lòt moun ki di yo. Men sa k pral fè diferans lan, se onksyon ki akonpanye sa ke nou ap di yo, e se sa ki pral pote le changement de comportement. E Brother Edison, mwen pa ka pa remèsye w ankò yon fwa pou sakrifis ke w fè. Se yon plezi. Tan ke w mete pou prepare live lan, e nou beni prezans Bondye ki anndan w e kapasite ke li ba ou tou, paske nou p ap tann se lè w ale pou nou di sa, e pou nou mete sa an valè. Donk, pandan nou pral fini an la, monchè, mwen apresye e onore e gras Bondye anndan w e kapasite ke Bondye ba ou tou. Nou di Bondye mèsi pou sa. E nou kwè ke pwochen live ke nou gen, nou ap fè yon lòt bagay. Nou pa konn sa l pral fè non, frè Edison. Men n ap fè yon lòt bagay. E nou menm n ap sèlman mete nou disponib pou ke li kapab jwenn nou, pou li fè sa l vle a. Wè, jan m t ap di dans les coulisses, nou konn toujou di avèk frè Edison. Donk nou vle ke se Bondye ki mennen emisyon sa a e ki kapab chèf dòkès anndan emisyon sa a. Ebyen, nou salye tout fanmi, zanmi ki te branche, ke se swa Ayiti kou aletranje. E nou pral mete fen, n ap ba w randevou pli ta. Pli ta, n ap live apati de 7 è. N ap gen Honnête Homme ansanm avèk nou, sèvitè Lance Yvette ki ap la, ok, li menm pou seyans pa l la. Epi dimanch douvan la, n ap ansanm apati de 7 è. Men pou frè Edison e mwen menm, de konsènan live lan, se jedi pwochen nan menm lè sa a, 10 è pou midi, n ap live sou menm tèm nan ki se le leadership, pou nou al aprann fòme, pou nou aprann konnen kisa Bondye vle pou nou. Jodi an, jan Brother Edison te di, nou te wè le leadership transaksyonèl e transfòmasyonèl. Donk nou te sèlman, alò frè Edison te sèlman mete aksan sou le leadership transaksyonèl. Mwen se jedi pwochen, frè Edison, nou pral gen pou nou mete aksan sou le leadership transfòmasyonèl. Donk, zanmi Facebook, YouTube, nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. Nou di Bondye mèsi ki te pèmèt ke nou ansanm. Nou ba w randevou jedi pwochen pou yon lòt live. Alò, pli ta pou yon lòt live. Bye bye, à la prochaine. Ke Bondye beni nou. Amen. Bye.